Gloire à Dieu. E Bondye beni nou. Ke gras Bondye antre lakay ou maten an. E ou menm ki fèk branche, ou branche avèk sèvitè Bib Kreyòl la, ou di mwens ke frè Luckson Joseph. E ou branche emisyon Vin tande lapawòl oubyen vin aprann lapawòl. Sa vle di ke si ou lwen, ou pa kapab e vin aprann, ou kapab tande. Men si ou pre, vin aprann tande lapawòl. E pou avan nou kòmanse, e nou salye tout zanmi oditè nou ki gentan ap swiv nou, k ap koute nou. E ou menm tou ki kite aktivite w, ki kapab pran ti tan pou tande nou, ke gras Bondye fè w tande nou e pou w kapab konprann lapawòl de Dye. Paske nou menm gen anpil bagay tou nou pa t konnen, se nan lapriyè epi Bondye vin ap revele nou kèlke bagay, se poutèt sa li di nou resevwa gratis, nou dwe bay gratuit. E poutèt sa maten an nou pase nan emisyon an pou nou kapab e kontinye avèk travay la. E n ap chante 4 kreyòl, chant d'espérance, Jezi lèse m mache avè w, n ap priye. Epi apre sa nou gen yon sijè ki trè enpòtan anpil pou nou trete. E ou menm ki fèk ap tande nou, sèvis ou kapab rann nou, pou vwa nou kapab rive pi lwen, ou kapab pataje pou nou. Ou kapab pataje. Depi ou fin pataje, ou fè travay pa w la. Alò, pi devan, pi devan lè w fin swiv nou, si ou vle fè yon lòt chwa, ou kapab. Men depi ou gentan pataje pou nou, ou gentan fè chwa ki plis enpòtan pou nou an. E an nou chante 4 kreyòl chant d'espérance. E apre sa pou nou kapab e antre nan emisyon. 4 kreyòl chant d'espérance, n ap chante à la gloire de Dieu, Jezi lèse m mache ak ou. Jezi lèse m mache ak ou, m byen kontan pou m fè sèvis ou. Di mwen tout sekrè ou genyen, ede m pa enkyè pou demen. Montre m ede m kè moun ki pè. Avèk bon pawòl ou, Senyè, gade m tout tan nan bon chemen e kondwi mwen jiska lafen. Ede m gen plis pasyans tankou w, gade m tou prè ou toulèjou, pou m fè travay mwen ak lafwa e konfyans ou ki bay viktwa. Nan espwa ou ki kon solèy, klere tout bagay sou latè. Nan lapè ou sèl ka ban nou, lèse m viv Jezi tou prè ou. Gloire à Dieu, an nou bese tèt nou pou nou kapab priye à la gloire de Dieu. Seyè, Letènèl dèzame, le wa de glwa de linivè, nan lè sa Seyè, nou prezante devan ou, e kote ke Seyè, lemond antye ap tande nou. Pa kite nou Seyè vin pale de nou menm, pa kite nou vin fè lwanj pou tèt nou, paske se yon sèl bon ki genyen, ki rele Bondye. E nan lè sa Seyè, ou di si nou pa pale, w ap fè wòch yo pale, e nou menm nou pa dakò Seyè, toutotan ke nou gen souf de vi sa nan nou, pou wòch ap pale nan plas nou Seyè. Se poutèt sa Seyè, menm lè nou pa konn pale, menm lè nou pa konn li Seyè, men ou kapab itilize nou, le roi de gloire, ou kapab itilize nou Seyè pou nou fè pawòl ou rive pi lwen, pou nou fè pawòl ou Seyè travèse e kèk moun Seyè, paske si ou louvri je nou, nou menm tou, nou dwe louvri je lòt yo tou. Nou mande w Seyè chak moun ki gentan anba live la k ap koute nou, nou mande w Seyè ke gras ou kapab kouvri yo, ke gras ou Seyè kapab louvri zye yo, ke gras ou Seyè kapab retire vwal ki vwale yo a Seyè, ki vwale zye yo a Seyè, menm jan ou di nan Sòm 119 vèsè 105, ta parole est une lampe à mes pieds et une lumière sur mon sentier, ke pawòl sa a Seyè kapab eklere wout yo Seyè, e konsa pou yo kapab wè kote y ap mete pye yo. Nou konte sou ou papa cheri, nou pa priye w paske nou bon, men nou priye w nan non presye de Jezikri, a li sèl sa la glwa o syèk dè syèk. Amèn. E nou tounen ankò, nou di yon gran mèsi, ou menm ki gentan branche, ki gentan pataje pou nou. E nou konnen ke Bondye pap pa manke beni w pou sa. E Bondye ap miltipliye, menm jan w ap miltipliye lafwa pou fè l rive pi lwen, e konsa tou, Bondye ap miltipliye byen ou genyen yo, e pou non w ka rive pi lwen tou. Paske l di sa klè nan 1 Samyèl 2 vèsè 30, m kwè l di sa, li di, moun ki fè bèl bagay pou mwen, m ap fè bèl bagay pou yo tou, men moun ki derespekte m, m ap derespekte yo tou. Sa vle di ke si ou pataje, ou pataje pou pawòl Bondye ka rive pi lwen, ou fè bèl bagay pou Bondye, Bondye tou l ap fè bèl bagay pou ou. E se pa mwen pou nou kontinye, ou pa gen kèk moun w ap salye? Mwen salye tout oditè, oditris e radyo a. Nou salye w dans le nom précieux de notre Sauveur Jésus-Christ. E tankou sèvitè a sot di an, e ede nou fè travay la. Menm jan nou menm nou kanpe devan mikwo sa a maten an pou nou fè travay la, men ou menm k ap koute nou, k ap tande nou, kote w ye patou nan mond lan, ede nou a pataje mesaj sa ke nou gen pou nou bay mèt nou, gran frè nou, papa nou, konfye nou pou nou bay la. Ou menm k ap tande, pa tande pou tande. Tande e mete an aplikasyon. Byen petèt, gen yon pawòl, gen yon mo ki pral pale, ou pral tande li, ki ka ede w. Men pandan w ap tande a, pa tande epi pou pa mete l an aplikasyon. Mwen salye w, e tout frè mwen, tout sè mwen k ap koute nou la, kote w ye, atravè lemond, nan entènèt la, mwen salye w. Ke gras Bondye kouvri nou, ke gras Bondye anvayi nou, ke gras Bondye antre lakay nou maten an. Se sè nou, sè Modeline Pétion, madam Wendell Jean Charles, se li menm ki avèk nou maten an. Ke Bondye kouvri nou. Bonne écoute dans le Seigneur. Amen. E nou di w anpil mèsi pou ou menm ki gentan branche nou, k ap swiv nou. Nou sanse ke e tan w ap tande nou an se pa yon tan a pèdi. W ap jwenn kèk bagay pou mete sou sa w te aprann deja. Se pa poutèt w ap tande nou an e pou nou di ou pa konn anyen, ou konnen, ou ka menm konnen plis pase nou. Se poutèt sa Labib di youn aprann de lòt. Sa vle di ke nou menm nou aprann de ou, ou menm ou ka aprann de nou. E yon moun ki ta chwazi ke li di l p ap aprann de moun, e sa pa nan Labib. Paske Labib di se pou nou youn aprann de lòt. E nou gen yon sijè ki trè gran e ki trè bèl tou, ke n ap trete maten an, ki di se Bondye ki bay Satan dwa pou l manje moun. Sa vle di ke si w wè Satan ap manje moun, kèlkeswa jan l manje moun, li pa dezobeyi paske se Bondye menm ki bay Satan dwa pou l manje moun. Men m p ap sèlman di w se Bondye ki bay Satan dwa pou l manje moun pou m pa montre w sa, n ap montre w sa atravè Labib. E n ap fè premye lekti pou ou, se nan Jenèz 4. E nan Jenèz 3 vèsè 14, e n ap li pou, e n ap li pou ou. Satan jwenn dwa, l ap manje. E nou gentan reponn an gwo. Mikwo a. E nou gentan reponn an gwo, se Bondye ki ba li dwa. 3 vèsè 14. Jenèz 3, vèsè 14. Wi, li pou nou, a la glwa de Dye. Senyè a, Bondye a, di sèpan an konsa, Poutèt sa ou fè a, ou madichonnen nan mitan tout bèt jaden ak tout bèt nan bwa. W a rale sou vant ou, w a manje pousyè tè jouk jou ou mouri. Ok, ou mèt kanpe la, sè pa m. Sa vle di ke nou konnen nou gen yon tèm ki nou kòmanse e nou gen pou yon ti tan n ap pale de li, e men nou poko fini ansanm avè l. E se li menm tou ki kapab bay fondasyon mesaj sa a n ap preche a, se sa k fè nou pa ka prese sou li. E se nan Jenèz w ap jwenn tout e live ke nou fè, li pale nou de sèl Jenèz. Nou ka ale lòt kote, men se nan Jenèz nou toujou kòmanse. Poukisa? Jenèz se premye liv de la lwa. Sa vle di ke Jenèz li pi gran pase tout liv ou jwenn nan Labib. Sa vle di ke yon predikatè, yon evanjelis, oubyen yon apot, yon doktè, e depi w wè l pa ta ka preche de Jenèz, li pa ta ka pale de Jenèz, e li preche, men li sanse pa konn lapawòl. Paske premye kote, menm nan yon legliz yo envite w, ou gen de chwa pou w kòmanse preche. Premyeman, si w ap preche nan Ansyen Testaman, ou gen pou w kòmanse nan Jenèz. E dezyèmman, si se nan Nouvo w ap kòmanse, ou gen pou kòmanse nan Matye. Pa gen lòt anyen ankò. Apre sa, w al nan Jenèz, ou pa al nan Jenèz, w al tonbe nan Revelasyon premye fwa. Non, ou fè dezòd. Alò, pou moun ki pa nan lapriyè, y ap wè w byen preche, ou byen pale, se vre, ou pale byen. Men nou menm ke Sentespri ap fòme nou nan inivèsite, lekòl, nou nan tewolojyen lakay Bondye, Bondye fè nou konnen lè nou ta rive nan yon legliz n ap preche, si nou ap preche nan Ansyen, nou gen pou nou li nan Jenèz avan. E lè n ap travèse nan Jenèz pou nou avanse, nou gen pou nou tonbe nan Matye. Depi se nan Matye, depi Matye afilye avèk Mak e Lik, sa vle di ke tou jan tout moun sa yo afilye nou gen pou nou tonbe ladan. Kounye a, si nou pa ka jwenn vèsè sa a ladan l, kounye a nou ka al tonbe nan lòt liv apot Pòl te ekri, 13 liv yo, nou kapab tonbe ladan l. Men, si w pa fè l konsa, e m sanse ke mwen menm tou m konn fè anpil erè, e ou menm tou, ou fè anpil erè tou, paske Jenèz se premye liv de lalwa. Se sa k fè nou poko ka janbe l, paske Jenèz se fondatè Bib la li ye. E nou gen anpil bagay pou nou pale de Jenèz, men n ap pran yo ti kal pa ti kal. E se li menm tou ki fondasyon mesaj nou tou. E sa vle di ke nou pa ka janbe l, nou pa kapab. Nou fè efò pou nou janbe l vre. E mikwo a pa bon, non, fè pa. Nou fè efò pou nou ta janbe l, men nou pa kapab poutèt rezon, se li k premye mach eskalye a, se sou li pou nou mete pye nou avan, apre sa pou nou moute pi wo. Alò, nou di w se Bondye ki bay Satan dwa pou l manje moun. E nou fè premye lekti pou ou, se nan Jenèz 3, vèsè 14, kote ke Bondye t ap madichonnen e Satan. E kote ke li di, Seyè Bondye a di sèpan an konsa, poutèt sa ou fè a, ou madichonnen nan mitan tout bèt jaden ak tout bèt nan bwa. W ap rale sou vant ou, w ap manje pousyè tè jouk ou mouri. Alò, lè Bondye di l ap manje pousyè tè a, pou ou menm, pou mwen menm, nou konn se pousyè tè, pousyè tè, pousyè tè. Se sa nou ta panse. E se pa vre. Se yon pawòl de parabòl ke li ye. Sa vle di ke lè Bondye di Satan manje pousyè tè, ou p ap janm wè Satan al kole bouch li nan yon tè. Bon, menm lè w wè ta Satan ta ap fè sa, l ap manje pousyè tè a, e pa vre. Satan konn dwa l, frè m. Satan konnen, paske nou t ap preche fwa dènyè, nou te di w, Satan entèlijan. E mwen menm tou, m pa gen moun pou m pral fè lagè, pral voye moute avèk kòmantè, m pral reponn, m pral, non, m pa gen pyès moun ki anfas mwen, m gen sa k anfas mwen, advèsè a rele Satan, si m pa vle rele l Satan, m rele l e sèpan an, se sa k advèsè m. Sa vle di ke move kòmantè yo, e ou pa bezwen konnen nou enkyete nou pou sa. Nou pa enkyete nou paske èlmi an nou, nou nan batay avè l, li gen plizyè fason ke l ka pase pou l atake nou, men kèlkelanswa kou nou pran, se li n ap bay tò paske se li k itilize moun nan ki pou ba nou kou a. E m ta swete tou, ou menm k ap koute nou, e mete nan tèt ou se pa mari w ki lèlmi w, se pa pitit ou ki lèlmi w, menm si Labib ta ba nou kòm lèlmi nou, men se lè Satan antre nan tèt li, se lè sa l vin tounen lèlmi pou nou. Se menm jan w ap wè Jida, lè Jida te vin al trayi Jezi, li pa t nèk al trayi Jezi konsa, men Satan antre nan tèt li, li pran tèt Jida epi l trayi Jezi, li vann Jezi. Sa vle di ke batay ou ye a, se pa avèk moun ou ye, men se avèk Satan ledyab. Kèlkenswa jan l parèt, pou w kapab idantifye l. E se sou tèm sa a nou menm n ap chita de Labib, Depi l ta, depi, depi, w ap tèlman vin konnen si w swiv nou, depi l nan wout la, depi l nan zòn nan, w ap gentan konnen epi w ap ranje kò w. Alò, nou fin li Jenèz 3 vèsè 14 la, kounye a nou pral wè ki sa k pousyè tè a. E nou pral wè ki sa ki pousyè tè a. Men oparavan, pou nou ta fè yon ti antre, e depi ke ou p ap sèvi Bondye, ou anba de madichon. Konnen sa byen, depi w p ap sèvi Bondye, ou anba de madichon. Premyeman, Satan madichonnen w, Satan madichonnen kounye a w ap sèvi l, kounye a w vin patisipe anba madichon sa. E dezyèm e madichon ke w ap viv anba l, se paske lè yo te bezwen e krisifye Jezikri, e wa a pa t vle krisifye l, men pèp la te rele, li te di krisifye li, Se pou san sa a tonbe sou pitit nou avèk sou nou menm. E sa vle di ke ou anba de madichon sa yo, depi ou pa kache anba san Kris, w ap viv anba de malediksyon. Menm delè ou pa t manje sou tè Satan, ou pa t bwè sou tè Satan, e ou kapab pran anpil bagay, men nou menm, nou li l, depi ou p ap sèvi Bondye, ou anba de madichon. Premyèman, Satan ap dirije sou lavi w. Dezyèmman, san Kris la, moun yo te rele pou te krisifye l, pou l vèse sou nou an, e l reyèl. E si nou t al gade nan Egzòd 20, vèsè 5, ann nou wè nan Egzòd 20, vèsè 5, ann nou wè ki sa l di. Egzòd 20, vèsè 5, paske nou menm nou la pou nou fè Bib la pale. Egzòd 20, vèsè 5, li di, Piga nou adore yo, ni piga nou sèvi yo, paske mwen menm, Seyè a, Bondye nou an, mwen se yon Bondye ki fè jalouzi. Lè yon moun rayi m, mwen fè pitit li, pitit li ak pitit pitit li yo peye sa. Sa vle di ke ou wè lè w p ap sèvi Bondye, ou pa dakò pou w adore Bondye, ou pa gen respè pou bagay Bondye, Bondye pini w ata sizyèm jenerasyon. Sa vle di ke lè w p ap sèvi Bondye, ou p ap mache anba lòd Bondye, sa vle di ke ou anba yon madichon. Ou anba yon madichon poutèt ou p ap sèvi Bondye, pou ki rezon Bondye te kreye w pou w sèvi l. Sa se lè l t ap pale, l t ap bay 10 kòmandman yo, li t ap di pèp la yo pa dwe adore lòt imaj taye, yo pa dwe adore pyebwa, sous dlo yo, paske mwen menm, Bondye m nan, lè yon moun pa sèvi m, ou p ap adore m, mwen pini w de pitit pitit an pitit. Sa vle di ke lè nou regle, li bay 16, li bay 6 jenerasyon ke w ap modi. E menm bagay sa ankò, li repete nan Matye, li repete nan Matye 27, le vèsè 25. Matye 27, vèsè 25, ann nou wè si pawòl sa a kontinye toujou. Matye 27, le vèsè 25. N ap chèche sa k jwenn anvan kapab li, Matye 27, vèsè 25. Matye 27, vèsè 25. Ou li l pou nou? Tout pèp la reponn, Se pou reskonsabilite lanmò l tonbe sou nou ak sou tout pitit nou yo. Sa vle di ke pèp la reponn. Lè ke wa a pa t vle krisifye Jezi, yo reponn se pou san sa a tonbe sou yo ak sou tout pitit yo. Sa vle di ke ou wè l nan Egzòd 20, epi ou vin jwenn li ankò nan Matye 27, vèsè 25 la. Sa vle di ke li reyèl sè pa m, li reyèl frè pa m. Gen de pafwa ou konnen w ap soufri, ou pa wè kote w bloke, men sèl sèvi ou p ap sèvi Bondye, sa twòp pou l kapab bloke lavi w. Sa twòp pou dyab la kapab maltrete w paske ou dwe sèvi Bondye, depi w p ap sèvi Bondye ou gentan anba yon madichon. Ou gentan anba yon madichon depi w p ap sèvi Bondye. Alò, kounye a la, n ap retounen, e se pa sa nou t ap trete, alò nou fè yon ti antre la, e ou konnen Labib li menm li elaji, li elastik. Nou bijou ap pran ti kal chak kote l voye nou, nou ale n ap tounen, men nou t ap pale de se Bondye ki bay Satan dwa pou l manje moun. An nou gade nan Jenèz 2 vèsè 7. Jenèz 2 vèsè 7. Vèsè 7. Jenèz 2 vèsè 7. Lè sa a, Senyè a, Bondye a, pran pousyè tè, li fè yon nonm, li soufle nan twou nen li pou l ba li lavi. Oke. Epi nonm lan. Talè, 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 sèvant. Ouh! Talè, ou tande, Bondye pran pousyè tè a, li soufle sou li, epi li bay nonm nan lavi. E kisa Bondye di Satan pou Satan manje? Pousyè tè. Sa vle di ke ou wè, Satan, li menm, li gen dwa pou l manje moun, paske moun fèt avèk pousyè tè, e Bondye di l pou l manje pousyè tè. Sa vle di ke si w pa kache anba zèl Bondye, ou konn Satan manje w, Satan nan dwa l, Satan dwa manje w, paske se Bondye ki bay Satan dwa pou l manje moun, paske moun kreye avèk pousyè tè, e Bondye di l, w ap manje pousyè tè jiskase ou mouri. Sa vle di ke Satan gen dwa pou l manje moun. Tout kaste Bondye poko mete l kote l ap mete l la satan gen dwa pou l manje moun e satan m te di sa fwa dènyè a satan entèlijan e satan m pa kwè l ap pèdi dwa l alò nou pral moutre w si satan konn dwa l avèk si li pa konnen dwa l e li vèsè 19 la pou nou sè pa m menm egzòd 2 a e jenèz 2 vèsè 19 la li l pou nou wè sa. Se konsa, Senyè a, Bondye a, Pran pousyè tè, li fè tout kalite zannimo ki nan savann ak tout kalite zwazo. Ok, ok, ok. Rete la, sèvant. Non, m p ap kite w li anpil, paske depi w li anpil, ou pral ban m plis pwoblèm. Sa vle di ke menm pousyè tè sa a, Bondye pran, li kreye zwazo yo, li kreye tout animo, animal yo. Sa vle di ke Satan gen dwa pou l manje moun, li gen dwa pou l manje bèt tou. Sa vle di ke lè nou wè yon moun Ayiti ap bay Satan yon gwo bèf, bèf ki pi gra, e Satan manje l vre, paske se Bondye ki te di l ou dwe manje pousyè tè. Sa vle di ke Satan, tout sa w wè k ap fèt yo, Satan nan dwa yo, Satan pa fè okenn dezòd. Alò, nan nou menm nou ka ap kritike l, n ap di l konsa l pa t dwe fè sa, men se Bondye ki ba l dwa pou l fè yo, paske bèt yo fèt avèk pousyè tè, e Bondye te di l li gen pou l manje pousyè tè a. Sa vle di ke yon sèl jan pou Satan pa manje w, frè m, sè m, se antre anba gras Bondye. Se sèlman anba gras Bondye pou w antre pou Satan pa manje w, pa gen afè w te byen kanpe, pa gen afè w te gen konesans, pa gen afè w te konn pale, e sa yo se blag yo ye. Okontrè, lè Satan manje moun sa yo, l bon toujou, paske y ap di, anpil moun ap regrèt moun sa, paske Satan li menm li la pou l mete pèn nan je nou, li la pou l mete kè nou sere, li pa vle pou kè nou an jwa. Se poutèt sa ou wè li te ale nan jaden Dedenn, li te pran tèt Èv. Paske lòm t ap viv ere. Sa vle di ke tout sa w konnen Satan ka konnen pou l fè pou l atriste lavi w, l ap anplwaye yo pou l atriste lavi w, paske l pa vle wè ou ere. Li pa vle wè w ere. Vrèman, moun ki vle wè w ere a rele Jezi de Nazarèt. Se Bondye ki bay Satan dwa pou l manje moun. E ann nou wè nan Matye 10, le vèsè 28. Matye 10 vèsè 28, e pou nou wè èske dwa sa a kontinye, paske nou menm lè nou jwenn yon bagay, nou pa sèlman rete nan sèl grenn vèsè, men nou jis mache nan Bib la, nou konn kòmanse nan Jenèz, n al fini nan Revelasyon, sa vle di ke nou branche tout, nou chache tout kote nèt, e n ap toujou kapab di sa tou, yon moun ki ta di ou lidè, apre Bib a Chant d'Espérance ou genyen kòm zam ou, e ou ta di w gen yon lòt ti liv sou kote, e ou mèt al sou jenou w. Paske depi w fin gen Bib a Chant d'Espérance, ou pa bezwen pyès ti liv sou kote, ni pou w fè lekòl jou dimanch, ni pou w fè etid, ou pa bezwen anyen ankò, paske lè Jezikri te ap pale avèk disip yo, li te di sa ki pa gen epe, se pou yo vann rad sou yo pou yo achte yon epe, epi Pyè te di, men de epe, epi Jezikri te di sa sifi. Apre Bib ou, Chant d'Espérance, ou pa bezwen pyès lòt liv ankò. Si w ta wè w bezwen lòt liv, se sou lapriyè w pa ye, se sou jenou w pa ye. E sèvant sa m pase w dwat ou, nenpòt lè w ta wè m gen yon ti liv sou kote m ap li, ou gen dwa pou w moute sou rezo sosyo pou w avili m. M pa gen dwa pou m parèt paske e de epe yo, mwen m gen de sa a la, m gen Bib mwen la, m gen Chant d'Espérance mwen la, avèk m ka ekri kèk ti kal papye, kèk ti referans m bezwen. Paske tèt mwen pa yon konpoutadò li ye, men sa pa vle di ke si m ta vin la a tou, e sèvant la ta pran Bib la, pran Chant d'Espérance la, pran tout bagay, m ap toujou fè emisyon an, sèlman gen vèsè m ap di w yo, epi m ka pa ka ba ou kote yo pale, men aprè m ap vin avè yo. Sa vle di ke yon lidè pa bezwen, apre Bib, Chant d'Espérance, yon lidè pa bezwen anyen ankò, yon vrè lidè. Alò n ap pale de yon vrè lidè, yon lidè ke Bondye rele, yon lidè ke Bondye ap fòme l, se pa lòm ki fòme l, paske lè Bondye rele yon moun, se li k fòme l. Alò, ou konnen gen lidè, se lòm ki fòme yo, e gen lidè tou, se Bondye k fòme yo. E m pa konnen kiyès ou pi renmen, si se sa lòm fòme, kouman pou w pale nan mikwo, kòman pou w kenbe, kòman pou w trete sijè. M pa konn si se sa ou renmen oubyen si se sa Bondye chwazi yo tou, m pa konnen. Men gen de lidè, gen lidè k ap fè lòm plèzi, e gen lidè tou k ap fè Bondye plèzi tou. Alò m pa konnen kiyès ou vle, e si w swiv mwen, w ap wè si se lidè k ap fè moun plèzi a mye oubyen si se lidè k ap fè Bondye plèzi a. Se swiv pou w swiv nou pou w ka wè ki lidè nou menm nou ye. E Matye 10, vèsè 28. Nou pa bezwen pè moun ki kapab touye kò nou, men ki pa kapab touye nanm nou. Se Bondye pou nou pè pito, paske li menm, li kapab detwi nanm nou ansanm ak tout kò nou nan lanfè. Amèn, glwa a Dye. Sa vle di ke, frè m avèk sè m k ap koute m, e jounen jodi a, m wè nou menm lèzòm, e nou menm jan avèk tankou yon moun ki met yon kòb anndan yon anvlòp, Epi nou menm nou sèlman kontante nou avèk anvlòp la, men nou pa kontante nou avèk kòb ki anndan l nan. Se pwoblèm sa a ke nou genyen, men nan mantalite pa m, m konnen anvlòp la gen valè paske l gen valè, poukisa l gen valè? Se li menm ki sere kòb la, ki fè kòb la pa ka pran pousyè, li sere kòb la, anvlòp la itil. Men il sifi ke sa k enterese m nan, se sa ki anndan anvlòp la, se li k enterese m. Alò, lè w wè yon moun bay kò l plis valè, se anvlòp la l bay valè. Se anvlòp la l bay valè, men l pa bay sa k anndan l nan valè. Alò, jounen jodi a, w ap jwenn nou menm, lòm, e nou konn tout kijan pou nou benyen, pou nou achte krèm, e pou nou pran swen kò nou, tout nan estidyo pou n ale, ak ki pomad, ak ki lwil pou nou penyen, pou nou gen bèl cheve, pou nou gen bèl vizaj, pou nou gen bèl po. Men, nou pa panse avèk nanm nou. Se la a ke nou menm nou mal kanpe la. Paske kò a se yon anvlòp li ye, poukisa? E anvlòp la li menm, li kenbe nanm nou. Sa vle di ke se yon bwat nou ye, sa vle di ke nou te kapab pran yon telefòn, yon telefòn gen yon sim ladan l, li bon, men telefòn nan itil tou. Toulede itil, men nan reyalite, sim nan gen plis valè pase telefòn nan, paske avèk sim nan, ou ka nèke pran ou mete sou bwat yon lòt moun, ou toujou fonksyone. Ebyen se la a ke Labib pale nan Matye 10 la, li di konsa, nou pa bezwen pè moun ki ka detwi kò nou, men ki pa kapab detwi nanm nou. Sa vle di ke lòm ka detwi kò nou, ou ka touye lòm nan vre, lòm nan mouri, Satan ka manje w vre, men li pa ka detwi nanm ou. Toujou konnen ke nanm ou se sèl Bondye ki ka detwi l, paske ou wè lè l t ap kreye moun e li k te soufle souf li nan lòm, sa vle di ke se li k te mete l, se li k te ki ka retire l. E menm de lè Satan pa ta manje w, li di lòm pousyè, lòm gen pou l retounen pousyè. Nan Sòm 90, li di sa, vèsè, Sòm 90, m kwè vèsè 9 a 10, li di lòm genyen pou yo tounen sa yo te ye avan an. Sa vle di ke se a pousyè tè ou te kreye, ou genyen pou w tounen pousyè, pousyè tè. Men nanm nan, souf de vi sa a li menm ke Bondye te mete nan ou a, se sèl li menm ke lòm pa ka detwi, dyab pa ka manje l, paske l genyen pou l al rann kont devan Bondye, li genyen pou l al parèt, pou l al reponn nan tribinal devan Kris la, m kwè depi li di sa nan 2 Korentyen 5, le vèsè 10, li di tout moun gen pou konparèt devan tribinal Kris la pou y al reponn kesyon. Frè pa m, sè pa m, ou menm ki gen bann tan legliz, ou menm ke ki poko fè lapè avèk Kris, m ap konseye w frè pa m, e ou genyen pou konparèt devan tribinal Kris la pou al reponn kesyon. Ou pa pral reponn kesyon madanm, kesyon pitit, men ou pral reponn kesyon pa w endividyèlman. E m sesi ke jijman sa a li menm, lè m ap analize nan ki liv y ap fè jijman ayisyen an, m plis souvan wè li genlè ka fèt nan Bib kreyòl la. Paske mwen si y ap fè l an fransè oubyen yo ekri bagay yo an fransè, mwen m p ap ka wè yo, ni menm lè m ta wè yo, m ka li yo, m pa konprann yo, oubyen menm lè m pa t bege, m ap vin tounen bege. Paske nou wè sa, paske nan Jenèz 11, le vèsè premye a kontinye, m kwè rive nan vèsè 5, kote ke lè, apre inondasyon an, Noye a, epi tout moun sa yo te mete tèt yo ansanm, yo te fè yon gwo mezon, yo te rele l Tou de Babèl, epi lè Bondye wè lòm ap travay konsa, epi li di lòm ap moutre ke yo konnen, m ap moutre se mwen k konnen pase yo, epi li fè chak pale yon lang diferan, pou youn pa konprann lòt. Men nou menm Ayisyen, yo pa ka pral pran nou nan Bib fransè pou yo poze nou kesyon fransè. Mwen e pa fransè mwen menm m pale, se kreyòl. Alò se pa tande m pa tande ni li m pa ka li l non, men li pa lang mwen. Li pa lang mwen, e sa k fè pa gen yon Ayisyen w ap jwenn ki pa ka konn de mo kreyòl. Moun nan ka pa ka pale fransè, men li tande fransè. Paske w ap pale fransè la, depi w di yon bagay ki pa bon, li menm l ap ri. Sa vle di ke nou tande, men nou plis pa ka pale l. Alò, jijman sa a, frè pa m, sè pa m, mezi ayisyen yo, ki se natif natal ayisyen yo, se nan Bib kreyòl la l ap fèt, tande frè m. Se nan Bib kreyòl la l ap fèt. Se sa k fè nou menm nou rele paj nou an Sèvitè Bib Kreyòl la, paske nou wè Bib kreyòl la sanse yon laza. Yon laza yo sanse fouye tou antere l, menm lè moun nan pa t pale fransè, depi l ka li yon fransè, e mwen menm kot m ap pale avè w la, m pa menm bezwen Bib fransè pou m li fransè. M ka la, m ap resite vèsè yo de tèt an fransè. Men, preche avè l an fransè, se de bagay diferan. Ou ka li, ou ka pa ka preche. Gen de pafwa ou wè kèk bagay, li pral mande diksyonè pou w al tradi l, e ou gen dwa pa menm jwenn tradiksyon an menm. Men kreyòl la, e depi nou li l, nou sanse plis ka konprann li. Se sa k fè, frè pa m, ou pa bezwen e pasyante tande lè n ap li kreyòl la, paske se yon Laza ki te mouri, nou tounen avè l. Mwen m tounen avè l. Tout sa m ap fè nan Bib kreyòl m ap fè l. Menm lè m ta ba w referans yo fransè, m gen pou m tradi yo an kreyòl, paske se an kreyòl mwen jijman pa m nan ap fèt. M pa konn si ou menm e nan fransè, men pa m nan se an kreyòl ke l ap fèt. Alò, e, lòm ka touye kò w, frè m. Lòm ka touye kò w, sè m. Lòm ka touye w. E gen plizyè jan e lòm nan touye moun. Li ka, li ka klouwe w, li ka di w p ap janm moun nan lavi w, tout sa li touye w. Gen yon kòmantè yon moun fè anba yon paj ou, li touye w kòmsi pou w pa avanse. Gen yon jan moun nan ap pale de ou, li touye w. Men se ou menm ki pou konnen e w ap avanse. Paske lè ke ou ap avanse, pa kite sa moun di w ap dekouraje w frè m. Pa kite sa moun di w ap dekouraje w sè m a apa de pawòl Bondye. Aprè de pawòl Bondye, e pou yon moun pale ansanm avè w, pou w tande l, e pou w wè se nan verite w, men kèlkenouswa se te yon biznis w ap fè moun nan di w biznis la p ap mache, fè biznis ou. Kèlkenouswa se te yon bagay w ap achte moun nan di w li p ap bon e w sispèk bagay la gen papye l ka bon pou ou, fè l. Paske lòm, e pa fasil w ap jwenn lòm renmen lè w ap avanse, lòm plis renmen lè w ap trennen ke lè w ap mennen. Kon mete sa nan tèt ou. Gen yon konsèy yon moun ba ou, Li se vle l pa vle w avanse men ou menm tou e sa k fè l di nan Ebre li di sa nan nan Ebre 12 la nan Women 8 le vèsè 2 li di konsa se pou nou idantifye nou byen kèl è la volonte de de Dye se ki è sen se ki agre agreyèb sa ki pè sa ki pafè sa vle di ke ou menm fò w konn lapriyè paske gen yon kesyon moun nan vin avè vre li ka bon men lè w al desann nan jenou w Bondye pral konfime w sa frè a di a. Sa sè a di a eske l se reyalite mwen m pran konsèy nan men tout moun men pa gen moun ki pral fè m fè yon bagay sanzavwa ke m pa konsilte l devan mèt la m parèt devan mèt la m di mèt la men sa frè a di m men sa sè a di m m wè l ta sanble l bon vre e gade pou w wè si se vre paske e menm jan lè w ap fè adisyon w ap fè miltiplikasyon ou fin fè l vre ou kwè nan rezilta a men pou w konfime byen w al fè prèv li. W al fè prèv li pou w wè si l ba w rezilta a byen. Ebyen, se konsa tou lè lòm nan ba w konsèy, ou dwe al konsilte Bondye pou w kapab wè si li reyalite oubyen si l pa reyali, si l pa reyalite. Alò, lòm ka touye kò w, frè m. Lòm ka touye kò w, sè m, men vrèman, vrèman, e, moun pou pè a rele Jezi de Nazarèt. Men nou menm, lòm, e, e, si m pa ta di lòm, mwen menm menm, e, sèvitè Bib Kreyòl oubyen frè Luckson Joseph, e, m wè ou plis pè lòm ke w pè Bondye. Pase, lè nou wè yon chèf nan lari, nou tou prèt ap kouri, nou tou prèt ap fè tout sa lòm di paske nou menm, n ap viv sou de lalwa. E, n ap viv, e, sou lalwa Bondye, epi n ap viv sou lalwa de lòm. Sa vle di ke lòm gen yon lalwa li etabli, li di si w fè sa, si w fè sa, men sa pou w fè, si w fè yon aksidan w touye yon moun, men konbyen tan prizon w ap pran, y ap pran lisans ou tankou isit Chili, depi w fè yon aksidan, e ou gen konbyen tan de prizon pou w pran, epi y ap pran lisans ou, ou pa gen dwa janm kondwi nan, ou pa gen dwa janm kondwi machin nan lari Chili ankò, e si w ap kondwi w ap vòlè kondwi, men w p ap janm gen lisans paske w fè yon gwo erè ou touye moun. Alò, men peyi. Sa vle di ke se sa k wè depi w ap travèse lari isit nan Chili, machin nan te mèt te a tout kous, li blije w desann gaz la l kite w travèse paske li mèt te touye yon bèt, li mèt fè aksidan machin nan kraze l ap toujou gen lisans, men il sifi ke l touye yon moun, li p ap janm ka kondwi ankò. Se sa k wè nou menm nan Chili, e isit Chili se machin ki kanpe bay moun pase, sof ke si anba limyè wouj, sa a se yon lòt pè de manch li ye. E malgre anba limyè wouj la, e pa gen jan chofè a touye w y ap ba l rezon. Y ap pran lisans la ki kou ou te travèse limyè ou pa t travèse limyè, y ap di pou te gentan wè lwen, moun nan pa t wè limyè a pou te kanpe. Sa vle di ke e lòm ka touye kò w frè m, men lòm pa ka touye nanm ou. Se Bondye pou, se Bondye pou w pè. E si nou fè yon avanse toujou, e nou ka li nan 1 Korentyen 5, le vèsè 5. 1 Korentyen 5, vèsè 5, paske nou te di w, e se Bondye ki bay Satan dwa pou l manje moun, Nou pral wè èske satan rekonèt dwa l oubyen l pa rekonèt li. Mwen se sa m bezwen konnen, èske satan rekonèt dwa l oubyen li pa rekonèt li. 1 Korentyen 5 vèsè 5. Vèsè 5. Nou p ap li anpil. 1 Korentyen 5 vèsè 5. Se pou m lage nonm sa a nan men Satan pou kò l ka peri. Se konsa lespri l ka jwenn delivrans lè jou Senyè a va rive. Gloire à Dieu. Sa vle di ke nan 1 Korentyen 5 vèsè 5, Sa se apôtre Pòl li menm ki te ekri lèt sa a voye bay pèp Korent yo, kote li te pran nouvèl yon nonm ki kouche madanm papa l. Nèg la kouche madanm papa l, apôtre Pòl voye di, mezanmi bagay m tande k ap pase nan mitan nou, sa pa menm fèt deyò menm pou sa ap fèt anndan legliz Bondye a. Li di swa lòm swa livre a Satan pou dechri sa chè il sovra en âme au jour du jugement. Sa vle di ke apôtre Pòl di e pou yo livre nonm sa a bay Satan pou Satan manje kò l epi la sove nanm ni au jour jijman. Sa vle di ke ou wè apôtre Pòl konnen Bondye bay Satan dwa pou l manje moun. Ala m pa konnen ou menm si w te konnen. Sa vle di ke nonm nan fè peche a, li sèlman di pou yo livre l pou Satan manje chè a paske l konnen e Bondye bay Satan dwa pou Satan manje moun. Men, li pa bay Satan dwa pou l manje nanm moun. Alò, Satan ap manje ak li, ak limit. Sa vle di ke Satan, w ap manje vre, w ap atake nou vre, w ap touye nou pa aksidan, w ap touye nou pa dlo, w ap fè espedisyon, w ap touye nou vre, men ou gen limit. E w ap menm wè nan Jòb 2, lè Satan ta pral tou, ta pral frape Jòb, Bondye te di, w ap frape kò Jòb vre, w ap voye kalamite sou li, men pa touche nanm li pou mwen. Sa vle di ke Satan gen limit sou nanm nou, men sou kò w, Satan ka manje w jan l vle, Satan ka fè w pase mizè jan l vle, Satan ka fini avè w jan l vle, men l pa ka fini avèk nanm ou. E ou wè sa nan Matye 10 la tou, ou wè li di w, pa pè moun ki ka touye kò a, ki pa ka touye nanm nan. Sa vle di ke ou dwe moun ou dwe pè se bon, se Bondye, men nou menm jounen jodi a se chèf nou pè, men nou pa pè Bondye. Lè Bondye di nou pa fè yon bagay, nou rete tout lasent jounen n ap fè l, men lè leta, lè leta di nou pa fè yon bagay, nou pa fè l. Nou pa fè l, nou rete, lè nou wè chèf, lè nou wè chèf, e nou tou prèt ap ranje chemen ba li, men lè nou wè sèvitè Bondye, depi nou gade l, nou twaze l, nou gade jan l ap abiye, jan l fonksyone, jan l ye, n ap twaze l. Se paske, paske nou pa pè, nou pa pè Bondye, men nou pè lòm. Sa vle di ke nou plis pè lòm ke nou pè Bondye, men Labib di w, E se te yon malè l ye pou ta pè lòm, pou pa pè Bondye, paske lòm ka touye kò w, men l pa ka touye nanm ou. Lòm ka fè w, li ka fini avè w nan prizon, li ka fini avè w ak kout manchèt, li ka fini avè w anba bal, men nanm ou li pa ka fi, li pa ka fini avè l. Se sèl Bondye ki ka fini avè nou. E poutèt sa w wè nan 1 Korentyen 5, 5 la, e li di, e pou lòm, e pou yo livre nonm sa a bay Satan, pou Satan dechire e kò l, men pou l sove nanm li o jou di jijman. Sa vle di ke frè m, sè m, ou menm k ap tande m, e ou gen de bagay w ap bat pou sove, frè m. Ou gen w ap bat pou sove nanm ou, si l posib, pou sove kò ou tou. Paske kò a enpòtan tou. Kò a enpòtan tou, li ta vrèman bon pou ta sove ni kò a, ni nanm ou. Oubyen parabòl kreyòl la, pou ta sove ni sak, ni krab. Men, pito sak pèdi, men ou gen krab. Ou konprann? Paske nan 1 Tesalonisyen 5, m kwè l di sa, e kò sa a li menm, e misyon l gen pou l fini, menm lè dyab pa ka manje l, men kò sa a p ap monte nan syèl la. Li p ap monte nan syèl la. Paske li di, en avwa, en aka, au son de la trompette, les morts en Christ ressuscite premyeman. Nou menm ki sou tè a, nou gen pou nou transfòme, pou n al rankontre avèk Bondye. Epi pi devan, li di kò sa a se yon kò, se yon lòt kò l ap ye. Se yon kò gloriye l ye, kò sa a p ap fèt avèk pousyè. E menm si kò a ta la, kò sa a ap transfòme. L ap transfòme paske misyon l fini. Kò a gen rezon, kò a bon toujou, se tout tan m poko mouri, kò a bon. Kò a bon, e, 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 se tout tan, e, e, m nan prezans Bondye, li bon. Dyab pa ka manje l, men depi m kite prezans Bondye, dyab ka manje l. Dyab ka manje l, sa vle di kò a bon, se tout tan w nan prezans Bondye, paske depi w kite prezans Bondye, sa vle di ke ou wè dyab ka fè sa l vle avè w. Gen nan gen nan anpil nan nou k mouri nap di moun mouri mal moun pa janm mouri mal moun toujou byen mouri se poutèt sa li di mache tou sove paske ou pa janm konnen kilè wap mouri sa vle di kèlkenswa jan ou mouri ou mouri nèt yo te tire w ou mouri ou mouri nèt dlo al avè w ou mouri ou mouri nèt. Yo koupe tèt ou, ou mouri, ou mouri nèt. Machin kraze w, ou mouri, ou mouri nèt. Moun pa konn mouri 2 fwa, e m twouve sa se yon erè l ye lè yon moun di entèl mal mouri. Kòman l mal mouri a? Bon, kòman l mal mouri a? Li byen mouri, li pa pre mouri ankò, li mouri, li mouri nèt. Sa vle di lesansyèl la, ou dwe chache prepare vi w kèlkenouswa jan w mouri, ou mouri byen. Alò ou ka mouri byen, men ou mal pou rankontre Kris la. Ou mouri byen wi, men ou mal pou rankontre Kris la paske Ou pa t ap mache sou lòd Bondye, ou t ap mache sou lòd lòm. Alò, ou wè nasyon ayisyen, pa gen nasyon ki respekte lòd leta konsa. Jan w wè nou ye la. Jan w wè nou ye la, se nan peyi nou, nou kou yon bèt ki lage, ki pa gen limit. Nou vole kote nou vle, nou antre kote nou vle, men Ayisyen w wè la, pa gen nasyon ki gen respè pase l. Si gen yon nasyon ki gen respè pase tout nasyon sou latè, konn se Ayisyen nou ye. Pase Ayisyen an pito mouri grangou, li pa pral prese fouye men l nan zafè moun, sitou lè l nan peyi etranje. Lè l lakay li, lakay se lakay li li ye nòmalman, li gen dwa di grangou sa p ap touye l, li chache yon jan, li defann manje l. Men isit nan peyi etranje, nou dakò pou nou soufri tout kalamite, paske nou konnen nou nan peyi moun. Men si Ayisyen te respekte lalwa Bondye konsa, èske nou t ap nan eta sa a? Si Ayisyen te pè lòm, jan pou yo te pè lòm, pou yo te pè Bondye konsa, èske nou pa t ap pi devan? Kòman fè se nan kan pa nou an ènmi an fè plis gòl? Kòman fè se nan kan pa nou an ènmi an trible nou plis avèk katouch? Poukisa? Nou gen 3 bagay nou ta dwe gen, nou pa genyen yo. Nou gen pou nou ta dwe gen lanmou pou frè parèy nou. Paske lè w gen lanmou pou frè parèy ou, ou p ap touye l. Menm lè l fè yon bagay, w ap padone l. Dezyèm bagay ou ta dwe genyen, ou ta dwe gen tèt ansanm. Se zam sa yo nou pa genyen. Nou pa gen zam lanmou, nou pa gen zam tèt ansanm. E ki twazyèm zam nou ta dwe genyen ankò? Nou ta dwe aprann fè biznis. Depi w gen 3 zam sa yo nan lavi, ou pa ka pa rive. Si w gen, si nou menm Ayisyen nou gen 3 zam sa yo, nou chanpyon. Lòt nasyon soti lòt kote vin travay avèk nou. Men nou pa genyen yo, n ap goumen vre, nou konn bay zam pase, men nou pa gen zam pou nou tire, nou san zam. N ap kouri vre, n ap woule atè, n ap travay di vre, fè tout peripesi vre pou nou ta rive, nou pa ka rive, paske n ap goumen san zam, nou pa gen zam pou nou defann nou. Se lanmou nou ta dwe genyen, youn renmen lòt. Ou renmen frè w la avanse. Ou renmen lòt la avanse. Lè w wè l parèt sou Facebook, sou YouTube, pa fè, pa, mwen pa nan mèt fè nenpòt kòmantè paske mwen m se yon moun ki mouri deja m ye, e si m ka sove kò a, m ap sove l men nanm nan m deja konnen, e menm si m pa ka di m sove l 100 pousan, men a 98 pousan, e m konnen m ap sove sa paske se rezon sa ki fè m, ki mete m nan levanjil, e m pa t pran levanjil pou anyen. M sèlman pran levanjil pou m sove nanm mwen. Ke kèlkenswa sa m te gen, m te mèt te gen lemond antye pa gen anyen k ap fè m kite Bondye paske m pa t pran levanjil pou madanm, pou pitit, pou kay, pou sesi, pou vwayaj. M pa t pran levanjil pou bagay konsa, m pran levanjil pou nanm mwen. Se sa k fè kèlkennonswa m poko ka di sa apote Pòl di nan apote Pòl di nan pawòl li a. J'ai combattu le bon combat, j'ai achevé mon course la, j'ai sa vle di ke toutotan ke m poko ka di pawòl sa, m poko byen. Paske m nan eta dezyèm mitan la, alò m ap jwe. Men m poko ka di j'ai combattu le bon combat paske m nan dezyèm mitan la, men m ap goumen toujou. Pa gen anyen k pral fè m kite levanjil. Alò, si nou menm nou te gen 3 zam sa yo, nou t ap avanse pi lwen toujou. Nou t ap rive pi lwen. Paske zam sa yo se yo ki te ka ede nou rive. Lanmou pou frè avèk sè nou. Gen de pafwa madanm nou, pitit nou, zanmi nou, konpanyèl travay nou, n ap bay pawòl sou li pou yo kase l nan travay. Li pa bon. Paske nou tout soti pou bezwen. Gen de pafwa depi yon Ayisyen rive yon kote, li wè se yon Ayisyen parèy li ki chèf, li gen pwoblèm pou tout vi l. Paske l pa ta vle pou Ayisyen chèf li. Men an reyalite tou gen de pafwa yon Ayisyen chèf ou tou, pito se yon lòt nasyon ki chèf ou. Paske Ayisyen, m gen pou m parèt avèk etid sa, Ayisyen sanse pa konn ekip yo. Ayisyen sanse y ap fè gòl nan kan yo, y ap fè gòl nan kan yo, epi yo konn se lòt kote y ap fè gòl. Si m ta Ayisyen m chèf nan yon travay. M pap janm al bat pou m jije Ayisyen an pi di. Okontrè mwen menm, lè m nan yon travay yon Ayisyen vin jwenn mwen, lè m wè l ap travay twòp, m toujou ap di l monchè fò w fè yon rale yon souf, ban m gade m wè kote yon chèf ap soti, e fè yon poze. Alò gen yon konn di sa a tou, yo konn wè e pa nan avantay men gen de pafwa e ou jwenn pou fè ti poze a ou oblije fè l. Men gen Ayisyen depi se li k chèf, piga piga menm yon telefòn ap sone piga w ta manyen l paske l te nan travay la avan w. Sa vle di ke li pran pòz chèf la, vle di sa a maltrete w. Men gen kèk Ayisyen tou, ou ta tonbe avè l, sitou sa k konn lapawòl de Dye yo. M panse si y ap li lapawòl, yo konn ekip yo, fò yo ta trete w pi byen. Paske se nasyon yo ye. Paske an Repiblik Dominiken, depi w wè yon Ayisyen te touye yon lòt Ayisyen, ou mèt t ap sot Ayiti nan machin, yo kenbe w, yo lage kout manchèt sou ou, yo touye w. Paske se ekip ou l ye. Alò, byenke nou gen yon pakèt planifikasyon pou nou fè. Pase mwen menm, se pi gwo evelman m wè pou yon Ayisyen leve al nan yon legliz blan e gen lòt legliz ayisyen la. mwen yo mèt t ap peye m lajan chak jou dimanch, m p ap janm fè bagay konsa, e si m ta sipoze fè l, se yon grimas li ye. Se yon grimas li ye, paske m pa wè l ekri nan Labib. Alò, byenke gen moun ki konnen syèl la tou se sou latè a li ye, lè alò lè w al nan legliz bò blan, gen anpil avantay ou jwenn, tanzantan y ap ba w yon frijidè, e y ap ba w yon maykowev ki kòmanse gate, vye rad, vye soulye. Alò, kanmenm moun nan souse yon zo. Sa e moun k ap chèche zo pou yo souse. Men moun k ap chèche Bondye tout bon vre, li pral nan yon legliz blan, se si pa gen legliz ayisyen, li ka vizite legliz blan, men afilye a legliz blan, En en. Mwen yo mèt t ap peye m lajan chak jou dimanch. Peye m lajan menm jan yo peye travay, m p ap janm rann sa sèvis. E l pa ekri nan Labib tou. Li pa ekri nan Labib tou. Sa vle di ke moun nan ap chache zo pou l souse, men moun nan p ap chèche levanjil. Paske lè blan ap chante avèk lè ayisyen ap chante nan chan desperans mwen, se pa menm bagay. Menm lè fransè a ap li la, m ka pa ka li l, men lè fransè a ap li, tout moun, tout ayisyen renmen fransè. Pase l bèl mwen menm wè kap pale sa se pa de se pa se pa kòmsi m pa renmen fransè si gon moun ki ta pi renmen fransè mwen map bay tèt mwen m pa di map premye map dezyèm men map youn ladan paske m renmen lè moun ap pale fransè men la kote m ye la m pa nan afè pale fransè nan bib mwen ye la non afè bagay gon lanfè pou envite on syèl a ganye m pa nan griyen dan nan fransè la la fransè map pale lè map chante map bay m renmen l vre men la. M pa ka nan griyen dan kote satan jwenn dwa pou l manje kò moun, pou l manje kò moun, e menm lòm nan tou gen dwa pou l touye kò w, la m pa ka nan griyen dan, nan fransè li fransè m pa ka, m pa konprann sa l di, la m ap, la m nan yon lòt bagay la, men m renmen fransè, m renmen lè moun yo ap pale fransè, m renmen lè moun yo ap chante fransè, m renmen l, e pa renmen m pa renmen l, men la pa gen griyen dan. E an nou gade nan Jan 6. Ok, m te gentan li vèsè sa a. E an nou gade nan 2 Korentyen, nan 2 Korentyen 7, vèsè premye. 2 Korentyen 7. E n ap avanse toujou, nou mande w fè ti pasyans pou nou paske e m vin jodi a, m pa t ap, m pa t ap, m pa t ap fè live e jodi a. E paske m gen nenpòt 4 ou 5 mwa depi m kòmanse paj la. E a chak fwa m vle kanpe l, m gon pouse ki fè m pa ka kanpe l. Tankou maten an la, se yon revelasyon m fè ki fè w m vin la, m vin fè l. Pase mèt, mèt la di l ap revoke m, l ap retire non m nan lis travayè l yo si m pa agrandi paj la. M vin leve maten an, epi m di m p ap fè ni de ni twa, m ap kontinye paj la. Paske m p ap dakò pou Bondye revoke m. Pito, pito yo kase m nan travay 50 mil fwa, men Bondye pa kase m. Se sa k kwè pou rezon sa a, Ou wè nou chita maten an la nap pataje e la parole de Dieu e ou menm ki tande nou nan sans nou mande ke pawòl la kapab travèse ou paske li di depi ou konn pawòl la, pawòl la ap travèse ou. Si ou pa konnen l, li pap travèse ou men depi ou konnen l, lap travèse ou. E li grenn vèsè sa pou nou, sè pam pou mwen. Vèsè premye. Mezanmi, se pou se pou nou wi Bondye te fè tout pwomès sa yo. Ann kenbe kò nou ak nanm nou nan kondisyon pou n sèvi Bondye. Ok. Ale, ou fini li. Ann voye tout bagay ki ka wete nou nan kondisyon sa a jete. Ann chache viv apa pou Bondye, ann viv nan krentif li. Sa vle di ke frè m pa m e sè m, e gen anpil pwomès ki fèt pou nou. E pwomès sa yo, si ou t ap li nan Jan 14, w ap jwenn yo. Li di Jezi ale l al prepare yon plas pou nou. E lè l a fini, l a vin chèche nou pou l al ansanm avèk nou. Se pwomès sa yo, an rezime, sa vle di ke Bondye fè anpil pwomès pou nou. Li di ann retire tout bagay ki te kapab enpeche kous nou, ou menm k ap tande m, frè m, sè m. E retire tout bagay ou konnen ki sou wout ou ki enpeche w sèvi Bondye. Voye yo jete, kenbe kò nou ak nanm nou pwòp devan Bondye, paske depi l sal Satan ka manje yo. Paske depi l sal se pou Satan l ye, se sa k fè Bondye te di Satan konsa, e la manje pousyè tè, paske e sa vle di depi bagay la sal se pou Satan l ye. Ou pa wè depi bagay la sal, depi bagay la lèd, yo voye l nan fatra. Ebyen se menm jan an tou, gen sitiyasyon ke w ap viv, e byen ke w ka poko ka soti, men fò w bat pou soti. Gen nan sitiyasyon ke w ye, pa dakò l konsa, di konsa papa m ranje m konsa, non papa w pa ranje w konsa, se ou k mete tèt ou konsa, paske lè w tonbe a, ou te gentan wè tè a te glise, ou te, avan w te tonbe a, ou te gentan wè ou ta pral tonbe. Men gen de sitiyasyon ke nou ye, gen nan sitiyasyon ke nou vin rive tonbe, nou pa ta vle nou tonbe a, mwen m pa gen pwoblèm tonbe a, mwen m gen pwoblèm a lè w pa fè efò pou w leve a. Se la m gen pwoblèm nan, paske pou tonbe tout moun ka tonbe. Tout moun ka tonbe, men lesansyèl la, lè w tonbe, se bat pou w pa rete atè a, paske nan 19 fransè Chant d'Espérance li chante, li di, Et si parfois je suis tombé, par la puissance m'a relevé, précieux nom de Jésus. Sa vle di ke Bondye konnen w ka tonbe. E Labib di, e jis la gen pou l tonbe ata 7 fwa, men l pap ret atè a. Sa vle di ke gen de sitiyasyon ke w ye frè m, sè m, e pa dakò pou w rete ladan l, se yon epak li ye, ou dwe ladan l se vre, ou pa ka kouri paske si w kouri ou pa wè kote w prale, m pa ka di w kouri si w pa wè kote w prale, men bat pou w prepare pou w wè lè w ap kouri kote w prale paske kote sa pa bon pou ou. Li pa bon pou ou, e si w rete la w ap pèdi e ni nanm ou ni kò w. W ap pèdi toulede frè m avèk sè m. M swete ou menm k ap tande m, ke Bondye ba w kouraj kèlkenswa sa ki ta mare w sou wout la, kèlkenswa kote dyab ta mare w, kèlkenswa kote dyab ta anchene w, kèlkenswa kote dyab ta fèmen w nan prizon, ke chèn sa yo pete o non de Jezi. Paske Jezi pa vle nou pèdi. Jezi pa vle pou lavi nou fini mal. Jezi pa vle pou nou ta bay kò a plis valè pase nanm nan. Paske nou gen yon lòt kò, nou gen yon lòt kò gloriye k ap tann nou, yon kò ki pa fèt avèk pousyè tè, paske kò sa a, li te fèt avèk pousyè tè, li gentan madichonnen, l ap tounen pousyè tè. Ki koute mouri nan Bondye, pousyè tè. Yo te touye w, pousyè tè. Dyab manje w, pousyè tè. Se pousyè tè. Se pousyè nou ye, pa imilye lòt la, lè w ap travay, lòt la p ap travay, w ap imilye l, e pousyè machin ou an ye, se e pousyè yo ye. Pa imilye lòt la, dèske ou gen kay lòt la pa genyen, tout sa yo se vanite yo ye. Aktyèlman la, m wè sa nan zòn kote m rete la, te gen anpil ayisyen ki t ap degaje yo la, e fè gwo estrateji. Prepare yon kote, e achte yon kote, e byen ke kote a se pat se pat yon kote ki te vrèman kote pou moun ta fè kay, men yo di w frè m, se sou bwa kwochi ou kanpe pou koupe bwa dwat, nou tout boure tèt nou la, mwen menm k ap pale avè w la m gen kay mwen la a tou, m gen kay mwen nan zòn nan tou, men dlo pase la la avèk tout, gen kay li kraze, gen kay li bagay, alò ou konn lè se sèvitè Bondye yo toujou pwoteje, mwen pa m nan pa gen anyen, men m pa konn si leta ap dakò pou m al ret ladan l. Pase dlo a pa moute twòp, pase ou konnen e Bondye toujou gon fason li pwoteje pitit li. Bondye toujou gon fason li pwoteje pitit li, kote dlo a fè ravay, fè dega, mwen pam, kay pam nan pa nan zòn nan men dlo a rive ladann tou. Men menm lèm te kouche sou yon kabann, li pa tap fèm anyen, pase lè nap envesti kòb nou, e Bondye pap kite nou envesti nenpòt kote, paske l konnen kòb nou, nou swe pou sa, nou redi pou sa. Nou redi pou sa, alò se se yon misyon ke nou resevwa pou nou fè, pou nou pa e kapab monte sou rezo sosyo, pou nou kapab fè pase, m toujou di m pa vin dèyè manje sou rezo sosyo tankou abòne, m pa men m ap chèche, pa gen yon moun ki moute sou entènèt ki p ap chèche, si w ta tande yon moun di w li moute sou entènèt li p ap chache, di moun sa manti epi pa tande l ankò, men m ap chèche. M p ap chèche abòne, si abòne a vini mèsi, m p ap chèche manje si manje a vini mèsi, men m ap chèche. Kisa w ap chèche frè Luckson? M ap chèche nanm moun pou Bondye. Mwen se sa map chèche. E sa konn ta pi renmen e anvan e anvan ou ta nèk abòne m ou pa tande m, pito w tande m ou pa abòne m. Pito w tande m ou pa abòne paske m di w m gen 13 ane map travay nan ministè legliz, m pa janm jwenn yon anvlòp kòmsi pou m manje e pou m bay madanm mwen pitit mwen manje sa vle di ke e m redi di. M redi di m travay di pou m pran swen pou m pran swen fanmi m pou m pran swen tèt mwen m redi di. Men si kounye a Bondye, Bondye louvri zye m, m ka pataje kèk pawòl ansanm avèk nou. Fò m fè l, m gen obligasyon, menm jan apot Pòl di sa. Apot Pòl di sa nan 1 Korentyen 9 vèsè 16. Si je n'annonce l'évangile, mais pour moi un sujet de gloire, c'est une responsabilité, malheur à moi si je n'annonce pas l'évangile. Sa vle di ke m gen yon malè sou tèt mwen la. A chak fwa m monte la an dirèk la, se yon revelasyon m resevwa nan men Bondye, m parèt. M vin bay yo e m gen kapasite m te ka preche 10, 15 mesaj chak jou. M te kapab. M te kapab paske m sonje avan yè la Bondye nèke di m e frè Luckson pran po vant ou la nan 2 jou m prepare 18 etid bib la senpleman m pa gen pyès ti liv dekoupe m te gentan di w sa m pa gen pyès ti liv dekoupe kòmsi m pral chache liv etid non nan bib la m prepare yo. Sa vle di m te ka fè 3, 4, 5, 6 lav chak jou men lè w pale avèk emosyon. Ou di plis vye pawòl pase se lòm nou ye, nou dwe nou dwe priye plis. Gen moun depi l tande yon moun di yon bagay sou rezo sosyo, li gentan prese reponn li sa rele chanèlite li ye. Gen de bagay moun nan di la, ou tande l ou poko ka konprann li. Kite l travay nan lespri w, kite l travay nan nanm ou apre sa wa ka konprann li. Men gen nan nou nou menm, gen nan nou menm sitou, m pap pale de lòt sektè, sektè evanjelik la, gen nan nou menm pastè ki gran pastè ki gen foul moun k ap tande nou, men jan n ap jan n ap viv. Li okontrè avèk la parole de Dieu, men se sak fè m pa di levanjil n ap preche a pa bon, men m vini pou m prezante pa m nan, m vini pou m prezante sa m resevwa, m ap prezante l devan sa n ap preche, sa n ap fè yo, pou nou wè si se menm bagay li ye. Pase nan Women 12, vèsè 8, li di pa rann mal pou mal. Si moun nan pale mal de ou, ou pa ka pale mal de li tou. Anben se menm jan, ou fonksyone menm jan avèk bòkò a, avèk ougan an. Len ap voye kout mò sou lòt, len ap voye kout poud sou lòt, len ap choute sou lòt, di se pa w ki pou bon. Ou pa bezwen di pa w pi bon. Si pa w pi bon, tout moun ap wè pa w pi bon. E pa ou k pou di sa. Gen de seri de pastè, predikatè, evanjelis, depi yo parèt, m se, m se evanjelis, m se pastè, m se doktè, m se sesi, tout sa rele plewonas. Mesye, mesye, menm si, sa, sa, sa yo, mesye, e pa sèl lekòl ki fòme moun. Lè w rive yon kote, daprè labib, ou ta di w se pastè entèl ou se sa rele plewonas li ye, mwen bagay konsa pap janm sot nan bouch mwen, nou mèt swiv mwen pou nou wè. Pase lè bèf la rele, li pa bezwen di se bèf li ye ankò. Lè kabrit la rele, kabrit la di mè epi tout moun konnen sa se yon kabrit ki rele. Lè chyen an di hap! Epi tout moun wè se yon chyen ki rele. Ou pa bezwen ap vin ap vin bafwe moun a non. Non pap fè w sove. Gran bishop pap fè w sove. Gran evanjelis pap fè w sove. Ki kote w wè Jezikri t ap mache avèk disip yo, li te di mwen menm m se Mesi a. Men ou janm te wè Jezikri te di sa nan Mak nan Matye 16? Ou janm wè Jezikri t ap fè lwanj, li mande nèg yo kisa yo di m mwen ye? Gen nèg ki reponn, yo di w se Jan Batis. Gen lòt ki reponn, yo di w se Eli. E gen lòt ki di, ou se lòt pwofèt yo. Epi m mande nou ki moun nou di m ye? Mwen m moute rezo sosyo a, m p ap janm di yon moun kisa m ye. Mwen menm lè m pale n a wè kisa m ye a. Se alò si nou gen lespri Bondye nan nou paske paske m gen dwa fè bann tan m ap pale avè nou pa janm ka konnen nou pa janm wè men sa pa enkyete m e tande sa m ap di a paske m pa vin m pa vin glorifye tèt mwen la m pa vin fè pase pou pi bon men m vin pale la parole de Dieu e se poutèt sa m ap bay depi depi sou 12 ane arive laj mwen ye a m ap bay temwayaj mwen de tout kote nèt m pase e mwen m pa gen vi prive m pa konnen nou menm k ap tande nou nou menm nou ka gen vi prive m pa janm fè anyen anba mamit. M pa janm fè anyen nan bokal, m pa gen vi prive. M ap di tout sa m di yo, alò byen ke gen ka pa mete ou gen dwa wè pou ou menm yo te vi prive, men mwen m pa gen vi prive paske depi lè Bondye te rele m, li di se limyè m ye tout sa m ap fè, m dwe fè l nan limyè, m pa fè anyen anba tab, sa vle di ke m ap ba nou tout fason ke kijan m antre nan ministè, tout kijan, ki moun Bondye te voye priye avè m, epi m ap ba nou nimewo yo, n a rele yo pou nou konn si se manti. Bon genyen la, m sou nenpòt 3 zan la depi m pa rele yon moun ki te ke Bondye te itilize, sa vle di pou nou pa di m te gen yon apwoch ansanm avèk yo. E sa k fè m ap di nou kouman pou nou parèt devan moun nan, pou moun nan ka konnen de ki moun y ap pale. Sa pa levanjil? Nou pito tout sa Bondye di nou, y ap bat pou yo retire tout gras Bondye, nèg yo ap travay pou satan anba chal, anba chal. Nèg yo ap travay pou Èzili Dantò, y ap travay pou bawon, y ap travay anba chal, anba chal. Nèg yo vle degrade tout levanjil la. Gen legliz ou pa ka, ou pa ka di beni swa Letènèl, ou pa ka frape pye w atè, ou pa ka di anba pye m satan, ou pa ka di tout bagay sa yo se nèg k ap travay pou dyab yo ye. Hein? Ou pa ka di retire twa de mwa satan, ou pa ka di sa. Bon Jezi di l men m pa ka di retire twa de mwa satan. Sa men sa se jan de moun k ap travay pou pou satan le dyab. Men lè m vin gade bagay sa yo m ap tande yo, paske mwen sektè evanjelik la, mwen se ladann mwen m fèt, se ladann mwen grandi, se ladann m ap e m ap mouri, se ladann antèman m ap chante tou, e se ladann m pral nan syèl. Mwen sa sa m pa bezwen konnen epizòd, men sa regade m sektè evanjelik la. Kòman w pa ka di anba pye m satan an? Kòman w pa ka di retire kò w sou mwen satan? Epi Jezi te di l, sa se nèg k ap travay pou dyab, y ap travay anba chal. Nan Matye 4, vèsè 10, Jezi di, retire twa de mwa satan. Kounye a gen legliz, ou pa ka di satan retire kò w paske w pa wè l. Sa se nèg k ap travay anba chal pou dyab. E se jan de nèg sa yo tou, e se jan de nèg sa yo tou ki ka gen pwoblèm avè m. Paske jan m ap pale, jan m ap preche a, e se an kreyòl m ap preche, m p ap li anyen ke m pa opinye sou li, m pa vin ap pale angle, espanyòl, m te ka pale espanyòl tou, m gen anpil tan m ap viv nan peyi Sendomeng, anpil tan nan Chili, m te ka di kèk mo espanyòl tou. Men m p ap zonbifye pyès moun. Gen moun se zonbifye y ap zonbifye nou, e sa k fè, e sa k fè nou dwe tande tout moun. Anvan nou abone yon moun, nou dwe swiv li avan. Paske nèg yo, nèg yo kòmanse verite a byen. Yo kòmanse byen, al final yo pral nwaye nou nan dlo. Se konsa Satan parèt wi, lè Satan te parèt devan Bondye, e tout devan Jezikri, tout sa l di yo reyalite yo ye, men l boure yon manti ladan l, ki manti l boure ladan l, li di nou mèt manje fwi a nou p ap mouri kras. E lè n al li nan labib, nan Women 6 vèsè 23, li di le salaire du péché c'est la mort. Sa vle di ke, epi lè n ale nan 1 Samyèl 15, le vèsè 23, li di dezobeyisans Bondye se menm jan avèk sèvi zidòl, sa vle di ke moun yo dezobeyi Bondye, yo peche. Men apre sa, tout sa Satan te di yo, tout se verite. Se menm jan gen anpil predikatè evanjelis k ap ba nou anpil verite, men y ap ba nou yon sèl grenn manti, yon sèl grenn manti sa ap pèmèt nou p ap sove. Pa gen blag nan sa, nou p ap sove paske yo mele, yo mele lèt a kafe. Ou tande moun nan ap di bib kreyòl pa bon, men majorite verite a se nan bib kreyòl li pran l epi l boure afè pa l ladan l. Li boure afè pa l ladan l, men li di l pa bon. E m ap fè, m ap fè prèv bib kreyòl la avèk nou. Pou nou wè si, si nan bib kreyòl la gen bagay depaman ladan l. Pa gen anyen nan depaman nan bib kreyòl la. Se nou k li l depaman, nou fè lekti vre, nou li l depaman, men bib kreyòl la konplè. E m ap fè prèv la, m ap moutre nou si l pa bon avèk si l bon. M ap moutre nou li a bib alamen. E pa m ap vin di l bon non, m ap moutre nou a bib alamen, m ap pran yon egzanp pou nou, epi m ap ba nou tout kote l pale l menm bagay, li pale l isit menm bagay, li pale l lòt bò menm bagay, li pale l sesi menm, ata final. Pou nou di m li pa bon mesye. Mwen m ap sere pa m nan pi fò. Si ou konnen bib kreyòl la pa bon, si w gen youn wa ekri anba anba komantè a ekri, di w gen youn la ou pa ou pa bezwen l voye l bon mwen, epi kèlkeswa kote l ye a, m ap bat pou l rive jwenn mwen. Paske mwen l bon. Li bon pou mwen e tout vèsè m jwenn yo m sonde yo, m jwenn yo bon. An nou kenbe kò nou ak nanm nou nan kondisyon pou nou kapab sèvi Bondye. An nou li 1 Jan, nou pral fini. An nou li 1 Jan 5, vèsè 18. 1 Jan 5, vèsè 18. Pa gen anyen, frè pa m, bèl machin, bèl kay, ou dwe genyen yo. Ou dwe gen yon kote pou w dòmi, ou dwe viv tankou moun. Ou dwe fonksyone tankou moun. Men pa lè Bondye rele w, ou pa pral avèk anyen nan sa yo. Paske nan Jòb di, san anyen m te soti nan vant manman m, san anyen mwen gen pou m tounen. Si m gen rad, se sifi. Pa al antre, pa al antre nan vye zak, nan zak ki pa bon, ki kapab fè w tonbe nan peche. Paske pi devan, li di sa, li di si se men w ki ta yon peche ou sove, koupe l voye jete, si se pye w, koupe l voye jete. Si se zye w, rache l voye jete. Lè l di sa, se pa zye w vre, se pa men w vre, se pa kò w vre, men se yon parabòl. Si se yon travay ou ye, ou wè se vòlè pou w vòlè pou w viv ladan l, kite l. Si se nan yon makèt w ap travay, w ap veye moun pou mete bagay nan valiz ou pou w al avè, ou e w konnen l pa bon, kite l. Bondye ap pran swen w. Si se si se yon kote w ye, ou tonbe nan yon kote, ou tonbe anba yon mesye marye oubyen yon madan marye, ou pase yon tan ladan l, men m pa janm di w kouri, kouri pou w pa konn kote w pral kanpe, men kite l. Paske avèk sa ou p ap sove. Menm si nèg yo pentire vèsè yo, yo pentire yo makiye vèsè yo, men li ekri nwa su blan. Yo pentire yo, yo makiye yo, e mwen m pap janm di w pap sove paske labib di, e nan apotre Pyè di, Bondye konn kijan pou l delivre moun kap sèvi l yo nan mitan eprèv. Ou gen dwa wè moun nan te pase tout tan l avèk yon mesye marye, yon madan marye, e le dènye jou a Bondye konn jan l fè pou l sove l. E sa fè, mwen m pap janm di w ni kite l, ni w pap sove, se ou menm avèk Bondye paske Bondye pa peye kòmansman, li peye finisman. Se fini an. Pito ou kòmanse mal ou fini byen. Mwen menm la, ou wè k ap preche levanjil la, e m ta sanse m kòmanse byen. M ka di sa, m kòmanse byen, men m ap bat pou m ta fini byen. Ou menm ki gen pou kòmanse levanjil tou, pito w ta bat ou kòmanse mal ou fini byen, paske Bondye pa peye kòmansman men l peye finisman. Ann ale, sè pa m. 1 Jan 5, vèsè 18. Vèsè 18. Nou konnen depi yon moun pitit Bondye, li pap kontinye ap viv nan peche toujou, paske Pitit Bondye a ap veye sou li, Satan pa ka fè l anyen. Depi yon moun ou se pitit Bondye w ye, ou pap kontinye ap viv nan peche. Sa vle di ke depi se pitit Bondye w ye ou ka t ap viv nan peche a, men ou pap kontinye ap viv nan pe nan peche. Sa vle di ke ou pap ka dakò pou rete nan peche a. Ou pap dakò pou demere nan peche a paske se pitit Bondye ou ye. M ap li vèsè 19 la tou wi se pa m. Sa vle di ke depi se pitit Bondye w ye ou gen dè zefò pou w fè. Depi se pitit Bondye w ye, ou gen de reparasyon pou w fè. Depi se pitit Bondye w ye, ou dwe moutre sa. Jodi a gen yon levanjil k ap preche, yo di w, yo di w tout sa payen an fè, kretyen an ka fè l tou. Sa e manti li ye, e nèg k ap travay pou mond envizib li ye. Sa se nèg k ap travay pou dyab, paske Labib di nou dwe distenge nou. Nan Matye 5, vèsè 13 a 14, li di nou se sèl pou nou sale lemond, nou se limyè. pou nou klere lemond. Kòman tout sa payen fè m ka fè l la? Kot diferans la? Ebyen se pou sa Matye 7 la banm manti. Matye 7 la banm manti paske li di m gen 2 pòt, gen yon pòt ki laj, yon pòt ki jis. Ebyen si payen an ka abiye nenpòt kouman, kretyen an ka abiye nenpòt kouman, kot diferans la? Ebyen payen m ye. Fò nou konnen yo, e depi w swiv mwen, depi w swiv mwen, m pa di w abòne m, men depi w swiv mwen, w ap dekouvri magouyè yo. W ap dekouvri yo, paske nèg yo pran non Bondye, nèg yo pran non Bondye, e yo kache dèyè rido, y ap voye kout wòch. Kretyen an, li gen, li gen pou l fè diferan. Antre le syèl e latè, montre le byen e le mal. Lè w, lè se kretyen w ye, ou se yon bèt ki nan yon pak, ou pa ka soti nenpòt ki lè, ou pa ka manje nenpòt kote, ou pa ka, ou pa ka demere, ou pa ka antre nenpòt kote, paske poukisa, ou, e mèt ou k ap mennen w. E gen de pafwa, ou te ka bouke, ou rete w kouche bò chemen an, mèt la al chèche w. Menm jan l di a, e te gen 100 mouton, deja te gen 100 mouton, gen youn ki pèdi patiraj, mèt la al chèche l. Sa vle di, menm lè w ta bouke, fò w swiv mèt la, lè w ta kanpe l pral chèche w, sa vle di ke lè se pitit Bondye w ye, ou diferan avèk lòt moun yo, abiman w, teni w, pale w, li diferan, lè w, lè se kretyen w ye, ou rive nan yon kote se kòmsi w bèbè. Moun ap pale blag pa pou ou. Moun nan chita la, lap jwe domino, lap rejwi, lap bwè ou menm sa pa pou ou. Paske ou apa, paske nan pwovèb 10 m kwè l di sa, li di plis ou pale, plis ou ka arive fè peche. Ou pa pale fasil lè se sèvitè Bondye ye, se moun ki pou ap di w sa w genyen, èske w pa, èske w fache vre, paske w pa pale fasil, paske nan pawòl ou ap di a ka antrave w. Men jounen jodi a, on kretyen, on kretyen gade se, se li nan zòn nan, se bri l ki pi fò, se li ki ri pi fò, se li kè l kontan plis. Moun sa pa sou chemen Bondye. Paske otè a chante li di, gen de lè kè mwen tris pase yo tou, akoz danje mwen wè sou chemen. Jezi di pa pè mwen toujou ak ou, e m a padone mwen si m priye w. M ap travay pou Jezi nan vwayaj mwen, m ap travay nenpòt kòman mwen ye. Pawòl li se lasirans mwen genyen, nan travay la m a toujou rete. Sa vle di yon kretyen, otè a chante li di gen de lè kè l tris pase tout moun sa yo. Pase lè l ap gade, li wè li gen yon ènmi ki dechennen. Li gen yon ènmi k ap chèche pou l manje. Otè a chante, li di gen de lè kè l tris pase yo tou. Kòman fè pou kè kretyen kontan? M pa ka konnen kòman pou kè kretyen fè kontan. Kòman pou kretyen fè nan chita jwe domino, nan chita jwe kat. Hein? M pa ka, m pa ka, m pa ka konprann bagay konsa. Yon kretyen pa fasil non sè m. Yon kretyen pa fasil non frè m. Si w poko, si w poko jwenn yon moun ki esplike w lavi kretyen ou pap janm konn sa k kretyen e ou ka gen 10 an, 15 an, 50 an legliz ou konnen w kretyen e ou poko pretan ou kretyen men ou poko mache nan mach kretyen. Paske apot Pòl di, si vous êtes lumière, se pou nou mache selon, selon menm pa. Ou nan wonn nan vre, men ou gen pa pa w ap bay. E kretyen an mande pou l mache dwat. Li pa gen ni agoch ni adwat pou l fè, paske l gen pou l mache dwat. Paske nan, sa kwè pou l mache dwat, nan chemen l ap mache a, chemen an etwat, chemen an jis. Otè yo chante sa. Sa di chemen an glise e l gen move pa ladan l, se lè w pa apèsi w ka tonbe. Sa vle di ke w toujou ap veye, ou toujou ap veye. Ou toujou rete sou jenou w. Ou toujou ap bat pou pase plis tan w nan prezans Bondye. Mwen sa kwè nan travay kote m ye. M di mesye yo si nou pa gen yon bagay enpòtan pou nou rele m, pou nou pale avè m, pa rele m. Paske chak nou rele m, nou dekontwole m. Menm jan sèvitè a chante yon chante, chante yo, gen anpil chante tou nou viv, nou renmen yo. Li di m ap viv nan peyi a, se kò m ki isit, lespri m konekte anwo. M di yon moun depi w pa gen yon bagay enpòtan pou w di m, pa menm bezwen rele m sou telefòn menm, paske gen de pafwa w ap deranje m. Paske m sou tè a la, m sou tè a la, e èlmi k ap jwe a, m te di nou sa, li entèlijan, Satan konn tout kijan pou l vide yon kretyen atè. Satan konn tout estrateji pou l fè pou l voye w nan lanfè lè w konnen w nan chemen, ou nan chemen jis epi w nan chemen laj. Gen yon levanjil ou antre, se nan chemen laj ou antre, paske yo di w tout bagay fasil, n ap sove pa lagras. Alò, lè yo, lè, lè, lè yo di w n ap sove pa lagras la, yo pa ka, lidè yo pa ka entèprete kòman gras la fèt. Pa lagras, m nan peche, m ap sove pa lagras. M vòlè, m ap sove pa lagras. M ap vòlè ofrann, m ap sove pa lagras. M ap vòlè ladim, m ap sove pa lagras. Paske yo pa konn sa sa vle di, je yo pa louvri pou yo konnen sa sa vle di gras la. E depi w ap tande m, m ap louvri zye w menm jan Bondye kòmanse louvri zye m pou m ka louvri zye pa w tou. Gras la, e paske Bondye te mete nou deyò nan jaden Dedenn, li te mete nou deyò. Li te chase nou nan Jenèz 3 a, epi nan Matye 28 la, li rele nou, li di n vin jwenn nou, men gras la pa gen gras ankò. Men gras la, li rele w kounye a la, li fè w gras ou vini, men li ba ou lòd kounye a, li ba w prensip lè w vini pou w mache. Si w vini, ou pa mache selon lòd yo, se mache, se, se lave men siye atè, paske li di nan Matye 11 vèsè 28 la, vin jwenn mwen nou tout ki bouke, ki fatige, pran kwa nou, mete sou zepòl nou, gon kwa ou pote frè m. Si w ta wè w nan yon legliz, ou wè yo pa preche w de kwa, si w ap sèvi, si w ta vle sèvi Bondye, soti la. Levanjil la pa janm dous. Levanjil la pa janm fasil. Levanjil la pa t fasil pou Jan Batis. Paske Jan Batis ap pale verite. Yo koupe e poutèt li di wa a li pa t dwe pran madanm frè l. Wa a vèkse, wa a fè mete l nan prizon. E al final, madanm li te, madanm wa a Ewodya fache, li fè yo koupe tèt Jan Batis. Pote ba li nan yon plato paske pitit fi l la t ap danse, li wa a sèmante li di nenpòt sa ke pitit la mande m m ap ba li l, epi menm kote a, pitit la al jwenn manman an, ou konn fi toujou gen rankin, m poko fè sijè sa avè nou, m ap fè tout sijè sa avèk nou. Epi fi a voye di l al di ou mete tèt Jan Batis sou yon plato, epi yo voye koupe tèt Jan Batis pou yon verite. Kòman w ta fè di m pou pran madanm frè w? E, jounen jodi a, gen nèg ki ka konnen frè a, se man, e frè menm manman, menm papa avè w. Non, frè a vire kounye a, frè se frè legliz ou. Ou pa ka frè, ou pa ka yon bon frè legliz ou, w ap kouche madanm ni. Sa rele asasen, sa rele vòlè. Pa gen afè lachè fèb la. Lachè fèb men lespri byen dispoze. Pase, men se mwen k ap di nou sa, mwen m pase. M pase, m pase. Lè m ta di, lè m ta di nou sa, mesye, m pase. M sonje lè, m sonje lè, lè m te bezwen marye, m te nan yon, nan yon espas difikilte, èlmi an bare m, e voye revelasyon ban mwen di, Satan bare m, li di m p ap marye. Priye, priye, anyen poko ka pase. E lè m wè sa, m kòmanse, m kòmanse met tèt mwen deyò tou. E pase nonm 38 an an, e li te bezwen gerizon, li pa t nèk ret kouche senpleman pou l te jwenn gerizon, men l te fè efò tou pou l te lage kò l nan pisin nan tou. Lè m vin gade, m wè tout jèn gason ap marye, mwen menm m ap mache fè ti flannen tou, m fè ti koze tou, nan konsa konsa la, m vin fè 3 grenn renmen, men youn pa reyisi, poukisa chak pou m marye m di Bondye, ban m prèv èske se li sa, epi fi a nèk rete l kraze renmen avè m, men m pa kouche youn. Al final, m vin rete m kwaze bra m m ap tann Bondye, epi Bondye vin vin ban m revelasyon, m vin rankontre avèk madanm mwen, m marye, ki fè katriyèm mennaj mwen, m pa janm m pa janm kouche l mesye. Lè fini m gen 2 lòt fi ki pase nan kay avè m, madan zanmi k ap dòmi nan menm kay avè m, gen youn ki te gen chanm pa l, men gen youn ki t ap dòmi dèyè do m, m pa janm kouche l. Kounye a mesye n ap vin lachè fèb. Nou pa sou lapriyè mesye, tout sa w fè e paske nanm ou sou li. Gen de pafwa nanm ou sou yon bagay, ou gentan konnen l pa nan volonte Bondye, ou oblije priye, mwen m pa janm di ke m pa ka tonbe non. Men mesye tonbe a pa fasil, m ka tonbe yon fra, m pa ka tonbe 2 fwa, 3 fwa, 4 fwa, 5 fwa, e pa li pa konsa. Lè m ap jwe yon chanpyona, m ap toujou bare pou m pa pran gòl. Si m vin rive pou yon gòl, m ap bat m repare gòl la, men nou menm nou toujou konnen depi nou antre a fò m pran gòl. Ou pa dwe met nan tèt ou w ap pran gòl, depi w ap preche levanjil ou dwe met nan tèt ou p ap janm tonbe, ou dwe met nan tèt ou, ou p ap janm kite satan frape w atè, epi si l ta frape w atè w ap leve. Sa k genyen? Jezikri te tonbe akwa a wi frè m. Jezikri te tonbe akwa a, tout moun ka tonbe, e sa k fè m te nan premye mesaj m te preche, m di lè w wè yon frè, yon sè tonbe legliz, ba l men pou l leve, pa kritike l, paske menm kote l tonbe a, ou menm ou pral tonbe la tou. Se sa k fè gen de pafwa ou wè yon chofè fè aksidan, gen de pafwa chofè a fè aksidan e pa e pa fò l pa fò non. E gen gwo aksidan depanye, Men gen de pafwa, e Bondye kite l fè aksidan, pou ki rezon? Lè yon chofè parèy li fè aksidan, pou l ka konnen e pa kreten moun nan kreten. Gen, gen, paske si l pa fè ti aksidan fasil fasil sa, l ap konnen lè yon moun fè aksidan, l pral di mwen m gwo chofè, m gen 30 ane, 40 ane ap kondwi machin, m pa janm fè aksidan, e entèl gentan fè aksidan. Non, Bondye ap kite w fè yon aksidan fasil fasil ou te ka epanye, pou ki rezon? Pou lè lòt chofè parèy ou fè aksidan, pou w ka pote l konkou, pou w ka konnen aksidan ka fèt fasil fasil. Aksidan fèt, e pa paske w pa veye non, men lè pou aksidan an fèt, li fèt. Enben se konsa tou, e gen de kote Bondye ka kite w tonbe, se pou lè yon lòt tonbe, pou w ka konnen tout moun ka tonbe. Men jounen jodi a, depi entèl tonbe, pase pou w ta ba l men pou l leve, se trennen w ap trennen l atè. Se rezo sosyo k konn sa, frè m. Se frè, sè legliz ou ki gentan konnen, tout moun gentan konnen, rele pastè kòlèg ou, di pa asepte entèl nan bagay, epi tandiske nou menm, si w wè l tonbe moun konnen, e paske Bondye vle l leve, men nou menm nou tonbe lontan, nou pa janm leve, e poutèt sa moun pa janm konnen paske nou ret atè a deja. Nou pa gen efò n ap fè. Bondye, e nou pa nan kalandriye Bondye, paske lè yon moun tonbe, Bondye fè moun konn sa, se paske l vle moun nan leve. Men nou menm lè nou tonbe, nou konnen Bondye pa di nou anyen, e se paske Bondye pa okipe nou fè l pa avili nou deja. Paske sèvitè Bondye a depi l tonbe, depi l tonbe, yon premye fwa, m ka dakò l ka tonbe yon premye fwa, men dezyèm fwa Bondye ap avili l. Paske sa k fè m di sa, e paske m wè nan labib, Li di konsa, gen peche moun nan fè, Bondye pa gade sou peche sa. Bondye pase trè sou peche sa. Gon jan on sè legliz, on frè legliz tonbe, Bondye ka pa avili l, paske l wè l ap goumen lontan, li kite l tonbe menm, pou ki rezon li kite l tonbe menm? Si frè sa pa tonbe, frè sa ap di se li k Jezikri a monchè. Sè sa ap di se li ki Kris la, pou jan l pa tonbe bon, Jezikri ap di m te tonbe a kwa a tou. Ou pa wè Pyè, lè yo pran Pyè pou yo klouwe Pyè, Pyè di mesye pa klouwe m menm jan a mèt la, klouwe m tèt anba pito, paske Pyè di lanmò pa m asanble avèk lanmò mèt la. Gen de jan Bondye kite w tonbe, se pou e pou w ka pa parèt pi wo pase Jezikri, paske Jezikri te tonbe a kwa. Li mèyè pito w tonbe, gen de kretyen k ap tande m la ki tonbe. E pa vle w ta vle tonbe a non frè m. Gen de pafwa ou gen yon telefòn nan men w la frè m, ou leve l anlè pou l pran sinyal pou w fè yon apèl. Ou fè, ou moute tèt mòn pou w pran apèl, ou pa ka fè l apèl la, ou pa jwenn koneksyon, pou ki rezon? Sa k ap fèt la fò l fèt. Enben se gen kèk bagay tou, yo lè se kretyen w ye Bondye kite l rive pou w tonbe. Ou leve men w, ou priye pou Bondye efase sa nan kè w, nan tèt ou pou w pa fè l, ou konnen l rete la atan w fè l. Degaje w leve frè m, fò w te tonbe. Fò w te tonbe pou lè yon lòt tonbe, pou w ka ba l men pou l leve. E si w pa ta tonbe tou, w ap vante tèt ou plis tou lè yon lòt tonbe, ou p ap janm konnen kòman l te tonbe. Sa vle di ke frè m avèk sè m, ou menm k ap tande m, degaje w pou w leve, paske èlmi an fò, advèsè a, li fò. E li di sa nan 1 Jan 5, li vèsè 19, li di tout sa ki sou latè anba pouvwa Satan, se sèlman pitit Bondye yo ki pa anba pouvwa Satan. Sa vle di se sèlman lè w anba pouvwa Bondye ou pwoteje frè m. Men depi w pa anba pouvwa Bondye, ou gen madichon sou tèt ou, ou gen madichon sou pitit pitit ou, ata pitit pitit ou, ata sizyèm jenerasyon Bondye ap modi w. Poukisa l ap modi w? Se satan ki papa w, se li menm w ap adore, se li menm w ap fè fèt, epi nou menm nou pa konnen, epi w gentan anba yon madichon. Pa gen afè di ke e m pa al legliz, dyab ap bay manje m, e m pa ladann non. Pa gen sa, pa gen net, pa gen net sou latè, gen de wa. Gen de wa, e alò gen wa dè wa, e satan se wa li ye, men Jezi se wa dè wa. Dèyè Jezi pa gen lòt. Se de towo sa yo k gouvène, menm jan w wè, menm jan w wè w ap gade syèl la, w ap gade tè a, w ap gade lalwa lòm, lalwa Bondye, w ap gade Nouvo Testaman, Ansyen Testaman, anben gen de towo tou k ap dirije. Menm jan w wè te gen Adan, te gen Èv, majorite yo, e pi devan m pral, m pral, m pral. M pral fè etid pou nou pou m ka wè lè nou wè 2 nan labib se nan kote l plase a kisa l reprezante pase labib m pa konnen pou lòt bib yo men bib kreyòl la si w pa pase devan Bondye sou jenou nan inivèsite Bondye w ap di anpil bagay lè w wè 2 2 2 2 2 lè w wè lalin lalin lè w wè solèy solèy lè w wè 3 3 men tout gen siyifikasyon yo anndan labib frè m alò bagay sa yo m ap di w la e m pran anpil tan legliz m pa t konnen yo. Men nan lapriyè Bondye vin ap moutre m yo, alò m ap bat pou m wè si m a repare yo, paske m gon bon valè tan m ap m ap preche levanjil, men m potko janm chita devan on nonm, on moun, on lòm ki pou montre m anyen, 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 anyen. E si m te gen youn tou, li ka ekri anba kòmantè a, e se frè Luckson Joseph, e di m kibò m te pase avè w, kibò m te jwenn on vèsè, m te di w esplike m li, o ki lekòl ou te va avè m, kòman pou m fè on etid, kòman pou m fè prevwa on mesaj. Nenpòt moun nan, e ou ka ekri anba kòmantè a, frè Luckson Joseph, e ki gen paj li Sèvitè Bib Kreyòl. M poko pase devan pyès moun e m p ap pase ankò, paske sa, sa m ap jwenn la yo, m mèt te fè mezi jounen m ap chèche sou entènèt, m p ap jwenn yo. E lè m jwenn yo, m fè prèv yo nan Labib, yo reyèl. Chak chif ou wè nan Labib, li gen yon siyifikasyon, frè m. Lè w wè 1, lè w wè 2, lè w wè 3, lè w wè 4, 5, 6, 7, 8, lè w wè tout sa yo nan Labib, tout gen yon siyifikasyon. Men se se Bondye k montre m yo, mwen m ap montre w yo tou pi devan, men yon sèl bagay m ap mande w, pran pasyans tande nou. Tande nou, pran pasyans, e tande nou, valè tan w frè w ap gade, gen moun k ap swiv epizòd, de 0 a 105, 110, 115 epizòd, yo yo tande tout. Yo tande tout. Alò m pa di w pa tande yo tou, e m pa di w pa tande yo, paske mwen tout sa w tande ou aprann ladan yo. Tout sa w tande e tout sa w wè y ap di nan epizòd yo, se verite yo ye. Men vrèman, vrèman verite a rele la parole de Dieu. Vrèman verite, verite a rele labib. Paske sa ekri nwa sur blanc. E an nou li dènye grenn e referans nou. E se nan 1 Jan. E an nou li Jid, Jid 9 pou nou kapab fini, pou nou kapab e moun k ap swiv nou yo, pou yo kapab. Jid 9, pou nou wè si Satan konnen dwa l, paske, ban m fèmen Bib la, paske, e si m pa fèmen Bib la, lè w vin byen gade la, m ka pran nenpòt twazèdtan, katrèdtan la, e lav la gen dwa twò long, e Jid, chapit, Jid 9. Gloire à Dieu. Jid. Jid premye vèsè 9. E, an nou li l e frè pa m pa gen lòt mwayen, pa gen lòt solisyon, pa gen lòt wout pou w pase pou sove ni nanm ou, ni kò w. Se lè w anba zèl Bondye. Pa gen yon lòt solisyon ankò. E li di sa nan Sòm premye. Li di ala bon sa bon, ala bèl sa bèl pou moun ki pa chita ansanm ak mechan yo, ki pa swiv egzanp moun k ap pase Bondye nan plè e nan ki pa swiv egzanp moun k ap pase Bondye nan betiz, men ki pran tout plezi l nan lalwa Seyè a e k ap repase nan tèt li lajounen kou lannwit. Sa vle di ke lapawòl de Dye ou dwa ap repase l lajounen kou lannwit, frè m. Lontan, lontan levanjil pa t ka preche, paske e li t ap mande pou moun te achte biyè davyon, pou moun te sesi, te se lotbò al preche, men atravè rezo sosyo, e, e tout moun, tout moun ap travay sou rezo sosyo. Chak moun gen yon bi pou yo atann. Mwen se nan rezon sa a tou fè m moute sou rezo sosyo, menm lè anpil moun di se bagay dyab li ye, e m pap janm di l pa bagay dyab men sa pral depan de sa w ap regle sou li. Paske m te di sa deja, tout moun ki gen yon paj YouTube, Facebook, Bondye gen pou l mande w kont ak tout paj sa yo genyen an, li gen pou l mande w kont, ou gen pou w jije pou yo. Lè m di sa, e se pa chape bouch mwen chape, chak moun ki gen yon paj, se a non w li fèt, a nimewo telefòn ou, a tout bagay ou gen pou w rann kont sou li. E m te di nou sa, e anvan nou pase yon bagay sou paj nou, konfime byen pou nou konn si se yon verite l ye, paske si w gentan bay manti a epi manti a agrandi l al antre nan tèt yon moun, se ou k pèmèt li paske se ou menm yo t ap tande. Si te gen yon grenn dola k t ap fèt, yon grenn abòne, se pou ou li t ap ye. Men si gen yon kout baton pou pran tou, se ou k ap pran l. Jid, chapit, Jid, premye vèsè 9. Menm akanj Michèl, lè li t ap plede ak dyab la pou kadav Moyiz, li pa t pèmèt li jije dyab la yon jan pou l te manke l dega. Men, li annik di li, Mèt la va regle avè w. Bondye beni w frè pa m e sè m. E gen vèsè li ta mande pou nou ta kriye e men nou poko rive nan lè pou nou kriye a e m pa kwè Bondye ap kite nou rive nan lè pou nou ta kriye tou. Mesye! M pa m pa t regrèt dèske m te m te trate m te trete yon tèm ki te di Satan entèlijan. Mesye, pou Satan pa wont! Pou l al dèyè premye lidè pèp Izrayèl la, pou l al dèyè kò Moyiz. A! Mesye! Pou Satan pa wont. pou Satan al dèyè kò Moyiz. Pou ki rezon l al dèyè kò Moyiz? Paske Bondye te di, ou ka manje pousyè tè, l konn Moyiz te fèt avèk pousyè tè, l al dèyè Moyiz pou l manje Moyiz. E lè l rive, chans pou Moyiz, gen yon zanj ki gentan kanpe bò kadav Moyiz. Zanj la kanpe la devan e Michel, e pa ti nenpòt zanj non. Ou poko wè kot, ou poko wè kot Satan kenbe zanj nan kòlèt ap toufe yo, se lòt se Michel Archange kal delivre yo, ou poko wè sa? Anben, n ap wè yo. Pale yo nan Danyèl. Lè Danyèl t ap priye, e depi premye jou Bondye voye delivrans la pou li, epi gen yon zanj ki te nan peyi Pès la, epi zanj la kenbe, zanj Satan kenbe zanj Bondye a la, li pa ka pot delivrans la bay Danyèl, Danyèl rete la sou po vant li, ata Danyèl pase 21 jou ap priye, lè Michel Akanj wè sa, epi li desann, li sakaje zanj Satan ki te kenbe lòt ti zanj la, e ti zanj la, sou talè l ap esplike, l a di m te fèb, m te nan peyi Pès la pou kont mwen, e sa k fè Satan te bloke m. Sa pa pa blag non sè m. Hey! Mwen ou menm se a moun w ap goumen, moun pa ka, pito se te a moun ou t ap goumen tande frè m. Paske ou ka wè moun nan ou ka tire l yon kalòt, yon souflèt, ou ka batay a moun. Ou ka batay a moun, men si pito se te a moun ou t ap batay, men se a Satan ou nan batay, ou pa wè sa l fè la? Menm zanj la, alò, mwen sa m ta renmen, lè m wè vèsè sa yo, m pa fin renmen yo nèt. M te renmen pou zanj la te bay Satan kèk souflèt. M te renmen e pou Michel Archange te souflete Satan. Men Michel Archange t ap vin pèdi yon ti dwa l. E sa k fè l pa fè l? Pou ki rezon? Li t ap di Satan, Satan gen rezon, paske Bondye te òdone l pou l manje kò moun. Men, dèske Bondye te bay Satan dwa, e sa k fè Michel Archange va ba l kèk souflèt. Paske l nan dwa l. Men li di, epi lè fini ankò, li di konsa, mwen menm m p ap fè w anyen non, men mèt la regle avè w. Sa vle di, ou pa ka fè Satan anyen, frè m. Ou pa ka fè Satan anyen. Se Bondye ka regle avè l. Depi w kite fin fè w yon mal, li fè w li nèt. Li manje w, li manje w nèt. Lè w santi l kole sou ou, ou pa di l dekole sou ou, kite l kole sou ou, ata l anbrase w, li toufe w, li toufe w nèt. E sa fè depi w santi l li anvi kole sou ou, di retire twa de mwen, Satan. Depi w santi ke ou santi anndan kay la cho, ou santi ke ou pa konprann sa k ap fèt, epi w di retire twa de mwen, Satan. Lè chèf travay la moute sou ou, li santi ke pou l fini avè w, pa mete, pa rayi l, pa rayi l, se pou, e pou padone l, se pou di retire twa de mwen, Satan nan kè w, paske w gentan konnen se dyab la k ap anva, k ap anvayi. Nan zak, lè Moyiz te fin peche ankò, e Bondye plase Jozye devan pèp la. Ou wè Satan kanpe la pou l akize Jozye ankò. Zanj la di l menm bagay la ankò, m p ap fè w anyen men Bondye a regle avè w. E pou zanj la te souflete l, men non! Satan te parèt pou l akize Jozye tou. Li di Jozye yon nèg sal kou w pa ka ap mennen pèp la. On nèg mal kou w pa ka ap mennen pèp la, epi e lè sa a Bondye pral dezabiye Jozye, li pral abiye Jozye. Sa vle di ke mesye, gen de jan n ap mennen pèp la, vi nou sal, nou pa ka mennen pèp. Vi nou sal, nou pa ka, nou pa ka kondwi pèp. Paske depi vi w sal, w ap preche sal, w ap pale sal, e w ap pale sal. Tout salte Bondye pa vle, w ap mete tout anndan paj ou, anndan mesaj ou, paske se vi w sal. Nèg sal pa ka preche levanjil, mesye. Fò vi w pwòp avan. Levanjil la dwe kòmanse nan lavi w avan. Lè l fin nan lavi w avan, l ap antre nan madanm ou, nan pitit ou, epi nan vwazinay. Gen moun ki pa ka preche vwazinay yo. Gen moun ki pa ka preche levanjil nan zòn kote yo rete. Vi nou pa pwòp paske vi nou sal, y ap antre nan vi prive nou. Mwen sa kwè, nan zòn kote m ye la, tout Ayisyen gen pwoblèm avè m paske depi m kontrare yo, m ap preche yo levanjil. E m di, si w konn vi prive m, mete l deyò. Si w konnen sa m ap fè ki pa dakò avèk verite a, mete l deyò. Epi m a korije tou. Men si w gade m, si w gade m, si w gade m ou di m konsa, o tout tan se levanjil levanjil. M di se sa m genyen. Si m te gen kòb, m t ap ba w kòb, men si m poko gen kòb, e menm jan Pyè t ap, menm jan de sèvitè t ap al lapriyè yo te kontre avèk nonm nan, yo di m pa gen lajan pou m ba ou, men o non de Jezi, pran nat ou leve mache. Se, enben se lapawòl m gen, m ka priye pou ou pou w geri, m ap priye pou ou pou w geri. Se levanjil la. Men gen moun ki pa ka preche l paske vi yo pa bon, vi yo pa pwòp. M ta swete ke ou menm lidè k ap koute nou, gen diplòm, gen tit, etidye nan gwo tewolojyen, etidye gwo kote, sa p ap fè satan pa manje kò w frè m. Sa p ap fè satan pa manje w. Èske w plis pase Moyiz? Ou wè tout mirak Moyiz fè yo, ou menm ou fè yo? Moyiz parèt devan yon wa. Moyiz fann lamè wouj. Moyiz fè pèp la pase. Moyiz lapriyè Bondye. Bondye pran swen pèp la nan dezè a, voye zantolan ba yo, y ap manje vyann. Lè pèp la swaf dlo, Moyiz di Bondye konsa, pèp la soti pou yo fini avè m, paske yo swaf dlo, yo ka kalonnen m ak kout wòch. Moyiz pale avèk Bondye, Bondye di l, rive devan wòch la. W ap pale avèk wòch la, wòch la ap bay dlo. Ou ka fè mirak sa yo, frè m. Kounye a ou kanpe sou diplòm, sou tit, poutèt leta konnen w, dyab ap manje w, frè m. Ou pa ka fè sa Moyiz fè. Bon, Satan vin dèyè kò Moyiz. Ki dire kò pa w, frè? E Moyiz, sa kwè Satan pa t manje Moyiz? E paske zanj la di, zanj la di, ou konnen lè Moyiz te peche, ou pa t konnen lè l te repanti. Se sa, paske Moyiz te fou kòlè, se sa k sove Moyiz, frè m. E malgre sa, tout mirak sa yo Moyiz fè, Moyiz pa t antre Kanaran non. Kounye a w ap betize nan levanjil, w ap preche bèl mesaj, mete flè sou yo, mete wòb sou yo, mete tout bagay sou yo pou moun ka vin nan legliz ou, pou ka fè ofrann, pou ka fè ladim, men w p ap sove frè m. Sa sa ap itil ou? Lè w mouri, bon menm lè w te ka gen yon sèkèy 50 milyon dola, ou pa konn kouman w ap mouri frè m, gen dwa menm mò w yo pa jwenn. Paske pa gen moun ki konn kouman y ap mouri, ou konn kouman w fèt, men pa gen moun ki konn kouman w ap mouri, pa gen moun ki konn a ki laj w ap mouri, a ki ane w ap mouri, pa gen moun ki konn bagay konsa frè m. Menm jan w pa t konnen lè w t ap fèt, ou pa konn lè w ap mouri, e sa k fè ou dwe mache tou sove. Gen nèg, gen moun sou rezo sosyo, se fè moun pale de yo, preche tout, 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 tout graten levanjil la, tout krèm levanjil la, yo retire l, yo met fatra ladan l. Paske se pou moun y ap travay, se dèyè yon zo pou yo souse yo ye, men yo pa dèyè nanm moun. Men, e sa k fè, e sa k fè, e sa k fè m gen pouse pou m moute, pou m moute anlè a, menm si, menm si w poko tande m la, menm si w pa vle tande m la, a levanjil sa m ap preche a, se li k pral jije w frè m, menm lè w alèji ansanm avè l, gen medikaman menm si l amè vre, bat pou w bwè l paske se li k ap bon pou fyèv ou a, se li k ap bon pou tèt fè mal ou a, ou pa dakò l la, ou p ap geri. Ou p ap geri frè m, ou p ap geri sè m, fò w dakò l. E se li k pral jije w tou. Bib kreyòl la ou wè ou pa vle wè a, se ladan l yo pral jije tout Ayisyen. Yo pa pral jije Ayisyen nan Bib franse. Ou pa Frans. Ou pa fèt, si w fèt an Frans, y a jije w nan Bib franse, ou pa fèt an Frans, se Ayiti ou fèt. Ayiti pou Ayisyen. Nan bib nan bib ayisyen an yap jije w tande frè m. Nan bib ayisyen an yap jije w sè m. Paske se depi w son depi w konnen natif natal ou, depi w tande w pale ayisyen, se nan bib ayisyen an, bib kreyòl la ladann yap jije w, e sa k fè sa nap li la yo, se avè yo yo pral jije w frè m. Ou pa tande yo la, lè wap vle tande yo a, lap two ta pou ou e fò w tande yo. Fò w tande yo, lè sa l pral two ta pou ou, e yo di w pye kout pran devan frè m. Kòmanse aranje kò w. Kòmanse aranje kò w, e depi w wè n ap pale la, e tout ti tan nou gen ti souf de vi a nan nou n ap pale, ou mèt, ou mèt te fè, e te fè kòmantè, kòmantè pa dekouraje moun ki nan Bondye. Move lavi pa dekouraje moun ki nan Bondye. Pa ka travay pa dekouraje moun ki nan Bondye. Pale mal pa dekouraje moun ki nan Bondye. Okontrè lè y ap pale w mal se lè sa w lapriyè plis, w ap di Bondye leve tèt ou. W ap di Bondye, pase avè w, travèse avè w. Lè w fè move kòmantè, sa ede nou avanse. Lesansyèl la, e lè w pa di anyen an. Lè w tonbe sou live la, e pataje l. Paske gen de pafwa ou gen dwa pa, ou pa bezwen manje, ou pran l ou jete l, epi gen lòt moun ki bezwen l. Anvan w pa rete sou paj la, pataje l bay yon moun ou te fè yon travay. Paske ou ka pa ka tande l kounye a, men w ap tande l kanmenm. M swete w frè pa m, sè m ou menm k ap koute m. Dirijan legliz, predikatè, dyak, monitè, e nou tout k ap tande m, 5 do de ministè a, e k ap tande nou e ki gen pou nou tande nou, m swete ke w fè yon retrè nan lavi w, e repase lavi w, repase lavi w, etidye lavi w pou w konnen ki kote w tonbe a. Si w pa konn kote w tonbe a, w p ap ka leve. Fò w konnen ki kote w tonbe a avan, lè sa w ap wè kouman pou w ka leve. E konsa Elize t ap fè yon mirak. Epi, yo te voye yo koupe yon bwa. Epi, etan y ap koupe bwa a, rach la soti, li sot tonbe nan dlo a. Epi, Elize mande nou, Ki kote? Nou te wè rach la tonbe, epi mesye ki t ap koupe bwa yo di, e la rach la tonbe, epi Elize pran yon moso bwa, li lage nan dlo a, epi menm kote a rach la moute sou moso bwa a. Sa vle di ke gen kèk bagay fò w ka konnen, fò w ka konn kote w tonbe a pou w leve, si w pa konn kote w tonbe a w p ap janm ka leve frè m. E poutèt sa, lè w al lopital, doktè toujou poze w kesyon ki kote k ap fè w mal? Ki kote w santi, kisa w santi, ki sentòm ou santi? Lè doulè a pran w, se atravè de sa yo, li pral konnen ki atak de maladi ke w fè, epi se la a tou, solisyon an pral soti. Ebyen, menm jan pou w avanse nan Bondye, fò w ka konnen ki kote w tonbe a. Si w pa konn kote w tonbe, ou p ap janm ka leve. Ou menm ki la a, ki swiv nou, ki pran tout pasyans sa a, ki tande nou, nou mande w ke gras Bondye kontinye kouvri w, kontinye beni w. Ou menm ki gen pou tande nou tou, ke gras Bondye antre lakay ou. Ke pawòl sa yo kapab travèse lavi w. E kèlkennonswa sitiyasyon w ye, e pou gras Bondye toujou kapab kenbe w pou w rete nan Bondye. Pou w kapab rete nan Bondye, pou w tande ansyen levanjil la. E levanjil modèl la. E levanjil modèl la, li bèl se vre. Levanjil modèn la, li chèlbè, li gen amèn, li gen beni swa Letènèl. Gen nèg yo tèlman yo santi levanjil la bèl, nèg yo ap chache amèn anba chè, a yo rele visye, si te gen amèn yo t ap ba ou l. Mwen m pa janm bezwen bagay konsa m pap preche levanjil pou amèn si gen amèn nan vini men li vini paske sa sa map di w yo m pa bezwen konfime m m pa bezwen konfime m nèg wè kap chache amèn anba chè yo nèg sa yo pa kwè de sa yo di yo e mantò yap bay yo bezwen kwè si pèp la pran nan mantò a yap chache amèn bon m gentan konnen lesyèl konfime m an pawòl menm si pèp la pat konfime m sa pa mele m sa ye yo sou dout mwen m pa sou dout de pyès sa m di yo. M pa sou dout de yo, e nou pa bezwen konnen, e si m pa pase sou yo se bliye m bliye yo, yo la. Paske sou yo m mache, se sou ligne sa a m ye, kounye a mwen m ap di w si w ta vle swiv ligne e m ye a, enben swiv levanjil mwen an tou. Swiv sa m ap preche yo, paske mwen menm m pa di sa y ap preche yo, yo bèl se vre. Men, yo manke, yo manke esans. Yo bèl se vre, yo manke valè. Lè w rive, lè w rive nan yon senmityè, gen, gen sèkèy, gen tonm ki tèlman byen pentire, tonm nan bèl! A, monchè, tonm nan bèl, tonm, tonm nan bale lajan, men kite w ta mete mas sou li w kraze, zòsman w ap jwenn anndan. Gen levanjil k ap preche, se konsa yo ye, tonm blanchi yo ye, yo bèl vre, men zòsman k anndan yo. Yo, yo pa gen okenn rapò avèk Bondye, y ap, y ap fè kè w kontan, kè, kè w ri, kè w souri, kè w kontan, men al final nan lanfè l pral avè w frè m. Men labib ap toujou rete labib, e sa k wè m wè levanjil la e se kòmsi se yon bwa ki tòde ki, ki manke segond pou l kase. Epi mèt la mande m, m kwaze bwa m la, èske m p ap di anyen, m kwaze epòl mwen la, èske m p ap di anyen, epi li di m pran chèn nan tou, pran, pran paj youtube la tou. Menm jan tout moun ap pale, pale. Menm si yo pa tande w pale, yo tande w pale, yo abòne pale, yo pa abòne pale. Paske sa, sa w ap di la, sa, sa m ap di la, yo petèt gen dwa se yon dènye mesaj m ap preche, paske se ladann jijman an pral fèt. Gen nan ou menm ki ta vle sove, ki ta vle fè efò nan levanjil, men w pa jwenn. Ou pa wè gen timoun? Gen timoun ki ta, ki ta manje, men yo pa jwenn manje pou yo manje. Yo pa jwenn manje pou yo manje, yo bijou al kay yon vwazinay, pou vwazinay la ka ba yo manje pou yo manje, paske grangou ap touye yo. Gen de nan legliz ou yo p ap janm jwenn yon mesaj de sanktifikasyon. Gen nan legliz ou yo p ap janm jwenn yon mesaj ki kapab ede w avanse. Lè konsa ou menm, ou bijou ap chèche sou entènèt la pou wè si w a jwenn kèk ansyen levanjil. Ou bijou al vizite kèk legliz pou wè si se menm jan bagay la ye. Paske sa yo, sa yo p ap mennen w okenn kote. Sa yo ba ou ti desè sa yo, sa yo ti levanjil sa yo rele ti desè pou w pa mouri, pou w pa chite, men yo p ap avanse avè w vre. Yo p ap avanse avè w vre, frè m. M ta swete w pou w pa bay anvlòp la plis valè pase sa k anndan anvlòp la. Sa m ta vle di pasi pala, pou w pa bay kò w plis valè pase nanm ou. Toulède enpòtan. Ni kò a ni nanm nan enpòtan, men gen, men sa k anndan anvlòp la plis enpòtan pase, pase anvlòp la. Men nanm ou gen plis enpòtan pase kò w. Jan w wè w ap pran swen kò w, w ap manje byen, w ap benyen byen, ou achte tout bon pafen, tout bon rad, tout mak rad ki vini, ou fè efò, ou bat, ou achte yo pou mete, se byen, paske, paske ou abiye, moun pa gade w pou moun vre si w pa abiye menm frè. Se sa konn toujou konseye ayisyen yo, etan w pa sou baton an, etan w kapab travay la, travay, sa w ka achte a, sa w ka manje a, manje l. Li bon lè w abiye fre konsa, men pa bliye frè m, pa bliye sè m, nanm ou gen plis enpòtans pase kò a. Nanm ou gen plis enpòtans, chache aranje lavi w frè m, sè m. E pou nou wè lè a vrèman ap vole, men e pa pawòl yo k fini. Alò nou kwè ke e a chak fwa nou gon yon opòtinite ke Bondye enspire nan nou pou nou pale, e n ap kapab toujou pase pou nou kapab e pataje la parole de Dieu paske Evanjelis Telor ou wè kounye a ki popilè tout moun ap tande l, lè Evanjelis Telor te la yo pa t konn pa enpòtans pawòl li yo. Men se kou l mouri a e yo wè enpòtans pawòl li yo. E sa k wè ou menm tout aktè, aktris k ap tande nou, pa dekouraje fè sa w ap fè a. Paske menm lè w ta mouri, e pawòl ou yo, ide w bay yo, konsèy ou yo, nou bay yo, tout ap ede nou avanse. Ou menm k ap prepare, k ap konpoze chante, pa dekouraje, menm lè yo kritike se vre, men toujou chante. Gen de chante nou bezwen, paske mwen menm gen de kèk sitiyasyon ke m ap viv la mesye. Si m pa jwenn, se tout nèg Bondye rele yo, m al wè, m al li vèsè kote Bondye rele yo a, epi m al analize kalandriye lavi yo, pou m wè èske, èske, èske bagay sa k ap prezante devan m ta dwe prezante devan m. Gen kèk bagay k ap prezante devan m, se evanjelis Telor, m toujou tande l mesaj pa mesaj, mesaj pa mesaj, mesaj pa mesaj, pou m wè èske bagay sa yo k ap rive m yo, èske yo ta dwe rive m. Yo reyèl. Men, si ou menm tou, e gen moun ki di vi prive, si w pa esplike vi prive w pou yon moun ka tande mizè w, tray ou te pase, ou nèk moute gwo bagay, ou pa, ou pa gen, ou pa gen temwayaj tou. E pi devan l pral mande, anvan, anvan yon nèg kòmanse preche, fò w ka bay bi ministè w, kote w soti, kiyès ki te priye pou ou, e kouman Bondye te rele w, fò w bay yo, paske depi, depi w pa bay yo, depi se moun ki tande m, y ap gentan konn se yon magouyè w ye. Menm lè w pa ta bay yo menm jou, men fò w bay yo. Jounen jodi a, si w bare avè m sou rezo sosyo, si w ta poze m kesyon de kijan m fè ap preche rezo sosyo, fò m ba ou yo e fò m ba w referans e fò m ba w nimewo telefòn. Èske se parèt m parèt nan ministè tankou Satan te parèt nan Jòb 2 a? Gen nèg ki parèt nan ministè kwè Satan. Se gade Bondye gade, Bondye wè mikwo nan men yo, y ap moute chè, 2 etaj, 3 etaj, popilasyon devan yo, e Bondye pa konnen yo. Mwen m pa janm di Bondye konnen m, Bondye pa konnen m, men m ap di w kijan ke m te antre nan ministè, w ap wè si Bondye konnen m, a si l pa konnen m. O si m te antre kouwè Satan tou, paske gen de jan, gen de pafwa Bondye mete nou, e gen de pafwa tou Satan, Satan gen moun pa l tou k ap travay pou li anba chal, pou l pran tèt egare, tèt moun ki pa konn anyen, ki pran tèt moun ki pa pou li labib. Paske nou pa dwe kite, nou pa dwe kite nenpòt moun, moun nan, nou gen zòrèy nou pou nou tande tout pawòl. Men fò nou ka idantifye nou, pou nou konnen ki pawòl ki soti nan Lespri Bondye. E tout sa m di yo la, m pa janm di w kwè ladan yo, men idantifye yo. Èske yo soti nan Lespri Bondye a? Èske sa m ap di yo la nan Labib? Paske mwen m di m p ap mete flè sou Labib, m p ap pentire Labib, jan m wè l la m ap bay li konsa sèlman, m bezwen ka esplike l senpleman. M bezwen ka esplike l. Alò, se la ke nou rete. Frè m avèk sè m ki t ap koute nou, ke gras Bondye kontinye kouvri w. Ke gras Bondye kontinye kache w o dènye jou a, lè nou va chita ansanm avèk Abraram, Izarak, epi Jakòb. Lè sa a n a patisipe nan fèt sa yo. Tout kote ke w antre, w al manje, w al bwè, sa yo e ti blag yo ye. Mwen menm, m antre anpil gwo kote. M antre anpil gwo kote, m pase anpil gwo kote, sa ta sanble ke m goute gou syèl la deja, paske m sonje m antre yon kote, yon chèf travay mwen ki te mennen m, depi se manje w konnen ki egziste tout la. Ou mèt manje kantite fwa w vle. Ou mèt pran kantite ji ou vle bwè. Men sèlman, yo ba ou de afè de dezèdtan, oubyen gen kote se inèdtan tou, avan inèdtan w la, ou mèt manje men jis sa k anndan an, men depi w wè inèdtan an sonnen beng, lè w fini, yo, ou soti lòt moun antre. Sa vle di ke m gentan sispèk syèl la bèl, kounye a lè w ap pase, se ou wè se ou k ap di men sa, men sa ou ap pran sa, w ap pran sa, w ap pran sa. Gen de kote ou rive tou, ou di moun mete pou ou, kèlkelanswa kantite ou di mete 10, 15 moun nan pa ka di non l p ap ba ou l, paske ou peye pou inèdtan sa a la, sa vle di inèdtan sa a la ou friz. Pou ou friz pou manje tout kantite bagay ou vle. Men ou pa ka soti avè yo non frè m. Bagay la dwòl, madanm ou mèt te deyò ou pa ka soti avè pou li non depi l pa t enskri. Enben e konsa syèl la ap ye wi frè m. Si w pa degaje pou w antre ladann, madanm ou, pitit ou la, la a frè m, w ap rejwi la epi yo menm ou p ap ka fè anyen pou yo. Sèl ka, sèl sa w ka fè pou yo kounye a, preche yo levanjil. Ou pa ka, ou p ap ka fè anyen pou yo. Menm jan Laza avèk nonm rich la, e nonm rich la te bezwen pou Laza lage yon ti dlo nan lèv li. Laza di gen yon gwo tou ki separe m ant mwen menm avèk ou menm. Li pa ka fè anyen pou nonm rich la. Sa vle di ke, e si w renmen yon moun, ou renmen yon frè w, ou renmen yon zanmi w, preche l levanjil. Ankouraje l al legliz ansanm avè l. Ankouraje l, pa fòse l ni konvèti, ni batize, ni marye, men ankouraje l pou l kapab ale legliz. Se la ke nou rete, ke gras Bondye kontinye kouvri w. Amèn. Seyè nou di w mèsi pou gras ou pou amou w, mèsi pou privilèj ou, mèsi Seyè dèske w te ankonpanye nou. Mèsi Senyè dèske w te mete pawòl nan bouch nou e mèsi dèske w te genyen de zye ki t ap gade nou e ou genyen de rezo ou genyen de zòrèy ki t ap tande nou. Nou mande w Seyè pa fè yo tande pou tande, men nou mande w Seyè pou yo kapab obeyi ke tout sa ke nou sot di la yo. Paske w di Seyè se pa sèlman e pa moun k ap di Seyè Seyè ki pral antre nan peyi kote Bondye wa. Men se sèl moun ki fè volonte Papa a ki nan syèl la. E nou mande w Seyè ke moun sa yo kapab obeyi pawòl ou, byen ke l pa fasil pou lachè detwi. Men o non de Jezi n ap gen laviktwa. O non de Jezi nou kapab Seyè. O non de Jezi depi w akonpanye nou, kenbe men nou Seyè n ap rive. N ap rive Seyè, nou mande w ke Lespri w kapab beni tout moun ki tande mesaj sa e ki pataje e sa yo ki genyen pou tande l tou. Ke pawòl sa Seyè li anmè vre Seyè. Pawòl la di vre Seyè. Si nou pat gen e si nou pat gen enstitasyon nou pa tap e e e preche yo. Men nou santi nou dwe pouse paske ou di si nou pa dwe pale wòch yo a pale e ou ka fèl vre. Si ou te fè bourik Balaram nan pale se pa wòch ou pa kapab fè pale. Nou mande w Seyè ke pawòl sa kapab travèse nou. E kapab redwi nou, kapab kouvri nou, e kapab kouvri sèvant la tou Seyè ki akonpanye nou, ki tap li pou nou Seyè. Paske ou fè nou konnen pèp la pa gen pwoblèm pou moun kap li. Paske nou, nou ka ekri, ekri vèsè a la epi nou mete l sou you, nou mete l e, e, sou, nou, nou, nou mete l Seyè nan yon radyo lap pase. Nou mete l, nou, nou, nou mete l nan yon bluetooth epi lap li Bib la ap li pou kont li, nou pa gen pwoblèm avèk moun Seyè kap li. Men nou gen pwoblèm de moun nou bezwen ki pou esplike nou, ki pou di nou kisa yo ye. Nou mande Seyè ke gras ou va toujou kouvri nou, va toujou pwoteje nou, va toujou sove nou Seyè. Chak moun ki nan yon move pa, Gen moun Seyè se pa vle l pa vle fè levanjil la, l dakò, men èlmi an mare l a chenn. Li minote l Seyè. N ap mande w kounye a menm ke zanj ou antre nan dosye yo a. Ke zanj ou kapab antre nan dosye yo a Seyè. Ke san w te vèse pou nanm sa yo. Ke san w te vèse sou le bwa di kalvè pou yo. E pou w kapab libere yo Seyè. E konsa laglwa va manifeste. Seyè nou pa priye w paske nou bon. Men nou priye w o non de Jezi de Nazarèt ki vi ki rèy o syèk de syèk. Amèn. Mèsi Seyè. Gloire à Dieu. Alelouya glwa. Alelouya pwisans.